Scoop TV est partout et au cœur de l'événement. Politique. 200 zan n ap fè divizyon. Nenpòt kiyès ka met moun deyò, selon kantite kòb ou met deyò. Les gens n'aiment pas les conditions dans lesquelles ils vivent, mais ils s'adaptent. J'estime que cette constitution a été profanée. N ap asime responsablite nou et nous attendrons le verdict de l'histoire. Sport. Culture. Nou avèk Pipo. N ap di yon gwo mèsi avèk Télé Scoop. Mèsi Scoop. Économie. Santé. Scoop. Téléspectateurs et téléspectatrices de Scoop TV, bonjour, bonsoir. Nou an dirèk a Santiago, pli presizeman nan Konsila Jeneral d'Ayiti a Santiago, kote konsila a ap fonksyone nòmalman. Nou sot rankontre avèk minis konseye ki an chaj de konsila sa a. Nou sot fè yon ti pale avèk li. E nou gade tou des Ayisyen ki vini, anfèt, nan konsila, vin regle de kesyon tankou demand de paspò. Donk, sitiyasyon an li nòmal e genyen, donk, anpil apreyansyon jisteman konsènan videyo sa ki t ap sikile, ke n ap gen pou nou bay de detay otou de videyo sa. Donk, nou mande w pou w rete branche televizyon, radyo Scoop FM, ke nou pral gen pou n vini avèk de videyo e egalman de deklarasyon, ke se swa bò kote de responsab ou de Ayisyen ki yo menm ap evolye a Santiago an Repiblik Dominikèn. Son sa bon. Si se vre yo ogmante pwodiksyon nasyonal, si se vre yo ranfòse lapolis nasyonal, si se vre Ayisyen sispann al lòt bò fwontyè, si se vre tout kòb nou fè, nou fè l avèk yon syè, m t ap kontan, m t ap kontan, m t ap kontan, m p ap ba w manti, m t ap griyen dan m, m t ap kontan nèt. Ti nèg pou pase swaf, lanmò pou revòlte, esklav nan bate. Amis téléspectateurs et téléspectatrices de Scoop FM et Scoop TV, nou prezan nan Santiago, kote ke n ap fè yon toune nan Santiago e nou nan Moca, e kote nou ye la, pli presizeman, nou devan katedral Moca. Donk, zòn sa ki gen anpil Ayisyen k ap evolye ladan l. Nou sot rankontre Ayisyen yo ki te trè preokipe e ki ankò preokipe non sèlman pa les vagues de déportation massive k ap fèt ces derniers temps en République Dominicaine, à Santiago notamment, men de videyo tou ki ap sikile sur les réseaux sociaux, kote ke nan videyo sa yo gen anpil vyolans yo montre ke Dominiken ap fè sou Ayisyen. Donk nou t al pale avè yo pou n konnen èske gon gè ouverte ant Ayisyen e Dominiken. Donk anpil ladan yo demanti enfòmasyon sa a e videyo sa a k ap sikile sur les réseaux sociaux. E genyen yon parfaite harmonisation entre Ayisyen e Dominiken. Donk pa de kesyon ke videyo sa a se yon videyo ki di vrè. Donk se yon ansyen videyo ke yo pran yo adapte a reyalite a nan yon kontèks kote ke anpil Ayisyen efektivman ki pa gen papye, yo ap voye tounen an Ayiti. Donk Ayisyen sa yo mande Ayisyen ki an Ayiti e ki ap viv lòt kote nan mond lan pou ke yo pa pran o serye videyo sa. E yo trè kalm, gen anpil ladan yo ki kòmanse ap regilarize sitiyasyon yo, e k ap e mande Leta tou pou kapab ba yo dokiman e pèmèt yo fonksyone legalman an teritwa vwazen. Donk, nou pale avèk anpil ladan yo, genyen de temwanyaj, nou pale menm avèk de Dominiken ki bay de temwanyaj pa rapò a relasyon ki egziste ant Ayisyen e Dominiken. Donk, yo demanti enfòmasyon kòmkwa ta gon chas oz Ayisyen a Santiago, ta gon chas oz Ayisyen nan Moca. Donk, sèl pwoblèm nan rete, grann pè yo li lye a ajan imigrasyon dominiken, piske anpil ladan yo, lè yo fè entèvansyon, lè operasyon ap fèt, yo pa bay ankenn chans avèk des Ayisyen ki pa gen dokiman nan men yo, e lè yo ale nan lakay Ayisyen sa yo, dèfwa yo konn fè vyolans, e si yo frape yo pa antre, yo pa ouvri pòt la, yo frape, yo antre vyolamman, e gen de Ayisyen, yn fwa ke yo pran yo, yo mete yo nan machin pou al depòte yo, e yo kite tout byen yo, tout sa yo t ap fè, donk genyen de Dominiken ki antre, ki pran efè yo, e se yon sòt denjistis ke yo denonse bò kote ajan ki nan imigrasyon an Repiblik Dominikèn. Medam e mesye, n ap genyen pou nou montre w de plizanp imaj pa rapò a jan sitiyasyon an ye, jan tansyon an ye an Repiblik Dominikèn. Nou konnen Scoop se televizyon, se radyo enfòmasyon an. Nou deplase pou nou pèmèt ou swiv, konprann pi byen, tande e pou kapab konnen kisa k ap fèt e kijan sitiyasyon an ye, kijan Ayisyen yo ap evolye, ke se swa an Repiblik Dominikèn, ke se swa dan dotre kwen nan mond lan, piske nou p ap gen pou n fè zoom eksklizivman an Repiblik Dominikèn, nou gen pou n ale lòt kote, tout kote Ayisyen ap evolye, pou n al gade mòd de vi yo e kòman yo ap entegre donk kominote sa. Vwala, mèsi anpil du fèt ke w te prete nou ekout ou ak atansyon. Rete branche Radio Télévision Scoop, la télé et la radio de l'information. Sitwayen yo, an dirèk sou televizyon Scoop FM d'Haïti, nou tande gen anpil pè nan Moca e nan Santiago, gen videyo ki sou rezo sosyo kòmkwa genyen chas aux Haïtiens à Santiago, nou anpil vyolans, e donk nou menm ki nan Moca kòm Ayisyen, kijan n ap viv enfòmasyon sa yo, videyo sa yo k ap sikile sou rezo sosyo yo? Vrèman vre, fanmi nou chak jou ap ekri nou, y ap di nou, y ap voye nouvèl, y voye imaj kòman tout sa k ap pase yo, men pou nan moman, pou isit kote ke n ap viv la la, pa gen kenn reyaksyon pou ke tout nouvèl ke nou gade nan televizyon, yo di pa gen kenn imigratorya k ap tankou ta pral pran nenpòt moun ak papye vre. Yo di tout moun ki ta nan plan ki gen ti kanè kòm idantifye nan kat imigratorya a, tout moun sa yo, yo sanse ke yo y ap rete nan tè a, se moun ki pa gen pou idantifye anyen, pou pa gen paspò, pa gen kanè a, yo te ga la yo di apre 26 nan mwa sa la, tout moun ki gen ti kanè yo gen pou y al reprezante tankou nan biwo kote yo te ba w li a, moun ki fè La Vega, moun ki fè Santiago, moun ki fè kapital, kounye a tout moun sa yo pou y al pote, pou y al pote, gen moun ki pou, si w pa renmèt papye, yo p ap ba w yon orijinal rezidans, men kanmenm ti kanè a, se li ki pou ede w, ou konprann. Men vrèman vre, tout sa y ap voye yon bann imaj vre, Dominiken toujou ap di w nan lari a, e se gè y ap tann vre wi, a vrè di isit la la yo Dominiken di nou sa. Tankou yo toujou ap, ou menm menm, ou pase san rizib pou ki rezon ou di w an mitan, ou pa, ou konprann. Men vrèman vre sa, gen de lè Dominiken an jis di Ayisyen, Ayisyen y ap trete w mal, y ap di w Ayisyen dyab sa yo bagay, ò, yo di lòk pou gè a kòmanse bagay. Bon, sitou si moun nan wè w ka manyen de gouden plis ke li menm. E bon, sitou nèg nan kote w ap viv la, ou wè kòman yo di yo rasis, yo rasis la vre. Ou wè yo toujou fre, bon, ou yo wè w fre, bon, yo gentan wè pou ta mouri, epi yo gen dwa di w vye Ayisyen dyab, ò, yo lòk pou yo fou, yo fou pou gè a kòmanse, premye moun y ap pran se mwen menm, yo di lòt Ayisyen bagay, ou konprann? Donk, kijan nou viv sitiyasyon sa? Èske nou pè? Bon, kòman nou pa pè, paske nou nan mitan yo, men ou konnen. Wi, wi, w ap blije tann pou wè kòman bagay la ye, paske ou pral Ayiti, epi yon kote ou te ni yon son metye ou gen ou pral ale, tankou, bon, gen dwa gen metye a menm, Ayiti se yon kesyon de moun pa l ye. Paske ou gen dwa gen metye a, dayè moun nan gen metye a, se pa fanmi pa l li pran l met ladan l, li ou, imajine w blan, se la, se ou lò ou jwenn ti travay la pou di w ap blije tann kanmenm, si sa pi cho apre w ap ale. Donk nou gen dokiman nou menm e nou pa pè e si y ap fè rapatriman pou ke yo ta voye nou ale. Bon, mwen m gen dokiman. Men dokiman m gen an, mwen antanke moun entèlijan, m te toujou kenbe nimewo kat mwen an pa tèt. Pandan m travay sou moto, tankou m pote bagay nan makèt, tankou vyann poul. Epi kat la vin pèdi, men dèske m te gen nan kontra travay mwen. Bon, se ti bagay sa m te byen anvi esplike li tou, paske m t ap renmen pou yon gran tèt ayisyen mande kòman fè si w gen nimewo kat w ki pèdi, ou gen kat la pa tèt, se menm tankou ou toujou idantifye w, paske si w gen kat elektoral, ou kenbe kat idantifye w, si w prezante, fòde yo di entèl wi rejistre nan lajistis. M gen kat mwen an k pèdi, lè m. lè m rive bay, yo di yo ban m papye, yo di m bon wi, y ap, lè li fini, y ap renouvle ankò, y ap bay li. Men pou 26 la, yo te mete m di pou n ale. Men ak tout sa n ap tann, n ap eseye tann toujou, men vrèman vre sa moun ap di yo manti, yo pa pran moun ak papye vre, paske manman m yo te pran l, y pote papye a, yo lage l. Nou konprann? Sa vle di, vrèman vre, y ap fè anpil abi, lè fini, moun nan, ou gen dwa, ou gen yo fin kanpe w. Ou idantifye paspò a nan mwa pase yo la, yo fè y vre wi, pou ki rezon ou fin kanpe, ou idantifye w. Yo kite, yo pa menm nan gentan byen gade, paske se pa tout chèf yo ki isit ki konn li, se yon seri de, ou konprann, sitou konnen lè y ap trete nou menm Ayisyen yo, yo toujou pran pwezi yo plis ke ou. Tankou yo pran, yo pa gade paspò a menm byen menm, yo pran komès la nan mwen, epi yo kite w apye, sa vle di yo pa. Tandiske si imigrasyon yo pou ta pran m, ou fòde, w ap pran m ak tout machandiz mwen. Moun nan pran komès la, li kite w, sa vle di, ou konprann, sa vle di se yon negòs li ye, ou konnen se nwa w ye, nan tout kou nou toujou anba. Donk se konbyen tan ou gen w ap viv bò isi a? Mwen m gen 12 an. Depi laj de 10 an m vin avè manman m, e la m bay, m t al lekòl, bon m rive nan yon laj, la m vin kite lekòl la akoz travay, ou konprann kòman, ou konn se lavi m ap chèche. Ou konprann, papa m mouri, ay se manman m, ou konnen gason m ye, dja m gentan nan menm a laj de 20 an, se mwen ki ap imajine pou k ap lite pou m ta ede manman m mwen menm tou, ou konprann. Ok, ou gen timoun, ou? Ah non, mwen poko gen bagay konsa, a vrè di. Ou gon mesaj pou otorite ayisyèn yo k ap gade w la? Bon, sa m te ka di otorite ayisyèn yo, sa vle di, pou yo te ka, yon gran chèf te ka reprezante, di, Tankou sa, tankou pale di, ede nou, kòman, sa vle di, si yon moun ki gen ti kat la, si ta va pèdi, si moun nan gen yon bagay ke li te siyen avèk li menm, sa m toujou panse, sa vle di si li reprezante la devan lajistis, yo ta dwe retounen bay li ankò. M pa janm tande yo pale de anyen de sa. Sa vle di yo toujou ap di, y ap, se moun ki pa gen ti kanè a, depi w pa gen, yo pa bezwen, yo pa mande ni ke se pèdi te pèdi. Sèlman yo di yo tande, yo tande yo te pèdi, e pa paske se tankou yo panse se laverite ke w gen pèdi vre, w konprann? Sa vle di, m ta renmen pou lasosyete a la tou ta di yon bagay nan sa, tankou si w gen nimewo kat ou ki pèdi, ou gen dwa idantifye kat, nimewo a, yo dwe ba w l ankò, ou konprann? Non, mwen m viv a lapè kote m ye a, ou konprann? Sa vle di, Pou byen di, sa vle di, sa m wè ak se li m di. Sa vle di, m pa di sa pa pase nan lwen paske peyi anpil, nan vil kote m ye, vil Moka, m pa wè sa. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, m tande sa vrèman, men nan zòn kote m ye a, nan vil Moka, m pa wè sa, ou konprann? Sa pa pase. Te gen imigrasyon ap pran moun, men tankou ou di moun ap touye moun tankou nan vil la, m pa wè sa, ou konprann? Sa vle di, m pa ka ba l manti. Sa vle di, m renmen pale verite, sa mwen se li. Sa vle di, m pa konn pou pi devan oubyen. Kòman aktivite ap mache, m toujou pran nouvèl, y ap di, y ap depòte moun bagay. Vrèman te gen depòtasyon, moun ap, imigrasyon ap pran moun ap ale. Men tankou ap tiye moun, tankou pil moun sa yo prezante, m wè videyo vrèman, pil moun sa yo prezante, sa vle di nan vil Moka m pa, m pa sa. Ou konprann sa m di la? Sa vle di sa gen dwa peyi anpil, ou konprann, m pa ka bay manti, peyi anpil, sa gen dwa pase pi lwen vil Moka, men nan Moka, vil Moka, men sa, m pa kwè sa pase. Ou konprann sa m di la? Se konsa. Ou gen paran an Ayiti, yo pa rele w pou di w pou w antre? Wi, yo di m fèt atansyon paske yo wè anpil moun ap mouri bay nan, tankou lè yo voye nan videyo, ou konprann? A di yo gen dwa di isi, sa pa janm pase nan vil Moka vre, ou konprann sa m di la? Sa gen dwa pase lwen, vil gen anpil, gen anpil vil, ou konprann? Gen anpil peyi. Men pou Moka kote m ye a remèt la, m pa wè sa, ou konprann? M pa wè sa egziste. A di si ton, si yon bagay te pase konsa nan vil Moka, m t ap deja konnen paske la m ye, ou konprann? Sa vil la, e la l ye, m t ap deja wè sa. Non, depi konbyen tan w ap viv nan Moka? Depi konbyen tan w ap viv nan Moka? Bon, m gen anpil tan, m ka nan plis ke 10 an. M ap viv nan pawas nan vil Moka, konprann? Depi yon ti bagay pase, imigrasyon vre, nan semèn sa yo, imigrasyon t ap pran anpil moun ale, konprann mwen, men, tankou yo di y ap touye anpil moun sa m wè yo prezante lin sou lin. Yo di moun, yo di si Moka, men, m pa wè sa vrèman, ou konprann? Sa di sa gen dwa pase lwen, lwen peyi anpil, ou konprann sa m di la? Donk ou menm ou pa gen ankenn pwoblèm e ou gen dokiman e. M gen pyès mwen, m gen pyès mwen, m pran lari lè m vle, ou konprann, m pa gen pwoblèm, ou konprann. Donk ou pa janm viktim de vyolans bò kote dominiken? Non, m pa viktim vyolans, m pa bò kote pa m, pa gen bagay sa. Nou konnen gen anpil Ayisyen ki pa gen dokiman e chak jou y ap mande pou Leta fè kou l konnen pou l ba yo dokiman e kisa w panse de sa? Wi, bon, dokiman enpòtan. Sa vle di ou nan peyi blan w ap viv, dokiman enpòtan pou gen. Sa vle di m te deja gen dokiman. Sa vle di chak tan yo toujou avanse yo, ou konprann sa m di w la? Sa vle di gen anpil moun vrèman pa gen dokiman men si yo t ap bay yo oubyen sa k te la deja avanse sa t ap enpòtan. Lè w ap viv nan peyi blan w gen dokiman sa enpòtan ou konprann. Si w gen yon pwoblèm ak dokiman ou prezante kote w parèt, ou konprann sa m di w la. Bon, Leta dominiken pwolonje. pwogram nan PNRE a pou 1 an ankò. E èske w panse fòk Leta ayisyen ta bay Ayisyen yo dokiman pou pèmèt yo kapab legalize yo oubyen regilarize sitiyasyon yo an Repiblik Dominikèn? Wi, si Leta ayisyen ta bay Ayisyen k ap viv sou papye, sa t ap plis enpòtan toujou paske se Ayisyen yo ye. Donk, yon pwoblèm pase, nou tout sa pase. Epi, ni sa ki isi, ni sa, sa fè mal, sa ann Ayiti yo, ni isit. Paske anpil k ap viv isi yo gen paran ann Ayiti, tèt yo fè mal, lè yo tande yon bagay pase nan peyi a, anpil pwoblèm. Ou konprann, kè yo pa viv alèz vrèman. Ou konprann sa m vle di? Sa k gen, sa k pa gen nan kouri, lòt imigrasyon nan kouri. Sa vle di, si tout te genyen, sa t ap enpòtan anpil. Donk, se ki mesaj w ap lanse pou Ayisyen yo ki pè lòt bò a, k ap rele fanmi yo isit, k ap di yo rantre, rantre, paske gen anpil vyolans? Enben, sa k gen fanmi isi k ap di yo antre, si y ale vrèman, l ap sa enpòtan, sa k pa gen papye. Si yo ale, sa pa enterese, se vin gon bagay ki pi grav. Moun sa l ap deja nan peyi, sa k pa gen papye, pa gen pyès. Si y ap viv isi, sa yon ti jan bay pwoblèm. Tankou si gon plis pwoblèm. Sa gen omwen yon ti pyès, yon papye, sa plis enpòtan ke sa k pa gen, ou konprann. Si yo vin gen, sa ap plis enpòtan. Bon, mwen menm, paske pou videyo sa yo k ap sikile nan peyi a, mwen menm mwen pa wè bagay sa yo ap fèt vrèman vre nan Repiblik Dominiken. Men bagay sa yo, se bagay ki te pase deja, yo rale yo sou nèt, yo voye yo pou moun ka gen pwoblèm, moun ki gen ti tèt fèb ki ka gen pwoblèm. Men pelo m pa wè yo nan Repiblik Dominiken. Pou m pa di nou pa sibi vyolans k ap fèt nan Repiblik Dominiken, men moun ki pa gen pyès yo, imigrasyon ap bwote yo. Depi yo wè imigrasyon yo kouri, gen de ladan yo ki te mouri Santiago. Men pelo se m pa wè bagay sa yo isit la. Donk se imigrasyon ki bay moun ki pa gen pyès yo pwoblèm? Non, premye fwa lè yo t ap bwote moun nan, e moun pyès yo, yo te pran ladan yo, y al fè yo fè anprent, si l pa pou ou, yo djebe w Ayiti, men si l pou ou, yo tounen w bak. Men m pa wè bagay sa. Èske paran w ann Ayiti? Wi, si se pou sa. Menm papa m ki lòt bò, yo tout ap rele m la. Maten an la, m gen nenpòt konbyen apèl. Men m gentan gen transfè k fèt pou mwen pou m desann Ayiti. Men m di jan bagay la reprezante a, m pa wè bagay sa yo. M pa wè pou ki rezon m pral touye tèt mwen an travèse Ayiti, paske m gen biznis mwen, m gen timoun mwen k lekòl isit la ki nan metye, m pa sipoze desann Ayiti moman sa a. Donk se kisa w ap di moun Ayiti yo k ap gade, ki pa janm sispann gade e pataje videyo ki gen anpil vyolans ladan l, se kisa w ap di yo? Èske yo mèt rete tèt frèt? Pa gen sa vre? Non, paske moun Ayiti yo te mèt rete tèt frèt paske m pa wè bagay sa a. Men moun sa yo k ap pataje videyo sou WhatsApp la, men sou Messenger, sou tout bagay yo, men paske moun sa yo, m pa konn ki jan de moun yo ye, se yon politik li ye. Paske m pa wè bagay sa a pa bò isit. Donk ou menm ou gen papye, ou pa gen pwoblèm avèk imigrasyon? Non, paske m gen paspò viza, m pa gen pwoblèm pou sa. Se Feli. Mwen gen anpil tan m ap viv an Repiblik Dominiken. Konbyen tan ou gen konsa? Depi an 2007 m la, men toujou gen imigrasyon, men yo pa janm mal trata m mwen menm. M la m ap viv ak Dominiken la. Si yo maltrata yon Ayisyen, yon Ayisyen ki ap fè bagay mal, k ap fimen, k ap fè tout jan de bagay mal, yo maltrata. Mwen menm se yon travayè m ye. Ki jan de travay ou fè? Mwen menm se konstriksyon m travay, se yon mayèt de konstriksyon m ye. Mwen, m konn travay anpil. Kalabe, yon chèf ta rive kote m ye, m esplike sa m fè, depi gade plat men m, yo wè se yon travayè m ye. Se pou moun k ap fè delikwente nan lari a, plis chèf anmède yo. Men mwen menm, se yon Ayisyen ki travay anpil, ke anpil Ayisyen bò isi a yo pa janm gen pwoblèm avèk chèf. Tout sa y ap di pa videyo, pa WhatsApp, se yon voye moute ye, paske pa bò isi a, nou pa janm wè anyen di plis ki di ke y ap maltrete Ayisyen. Se nan telefòn nou menm nou wè bagay sa yo di anpil Ayisyen mouri nan zòn Mòka, men pa bò isi, yo pa malmennen nou. Paske mwen gen yon enjenyè m ap travay avè l, lè m rive, m mande misye kòman bagay yo ye, paske m tande anpil bagay ap fè kouri nan lari a. Li di m non, m gade notis, prezidan Ayiti pa pale, prezidan isit pa pale. Lè prezidan isit pale, li pale de politik li, li pa pale pou li touye Ayisyen, ni m poko wè kote yon Ayisyen mouri nan zòn kote m ap viv la, di se Dominiken ki touye l. Tout sa k ap fèt yo se yon voye moute de nou menm menm Ayisyen. Nèg pou pase swaf, lanmò pou revòlte, esklav nan bate. Nan plen kè Amerik la. Donk mwen menm, pa bò kote m rete a, pa gen bagay sa yo. Li ka pase lòt zòn, mwen wè l sou Facebook, yo di l ap pase lòt zòn, men pa bò kote nou rete a, pa gen anyen grav. Donk pa gen okenn vyolans ki fèt sou nou? Non, pa gen vyolans. Sèl imigrasyon k konn vini, frape pòt nou, antre anndan kay nou, men apre sa, pa gen, e pa dominiken. Donk, lè imigrasyon vini konsa, kisa l vin fè? L vin mande nou pou nou bay papye? Moun ki gen papye, yo pa pran yo. Men si w pa gen papye, yo konn mande pou yo pran w, yo ale avè w. Men depi w gen papye, yo pa pran w. Apre sa, si w pa ouvri pòt, yo konn ap kraze pòt yo pou yo antre. Men depi w gen papye, yo pa pran w. Donk, yo fè vyolans kanmenm? Wi. Paske yo kraze pòt la, lè w fèmen pòt la, depi w pa ouvri pòt la, yo kraze pòt la sou nou pou yo antre. Men kijan nou viv sitiyasyon an sè dènye tan? E se sè ke nou gen fanmi nou an Ayiti, gen anpil apèl k ap di nou rantre, paske bagay yo pa bon ditou an Repiblik Dominikèn. Kijan nou viv moman sa a? Donk, pou mwen menm, m pa konnen pou lòt moun yo, men kote m ye la, bon, prezidan k pou di yon bagay nan sa, jis imigrasyon k ap bay pwoblèm nan, se prezidan yo k pou met tèt yo ansanm, ki pou pale, pou regle bagay la. Paske nou menm pèp la, nou p ap ka fè anyen, se prezidan k pou ta pale avè Danilo pou bagay la ka rezoud. Donk, plan regilarizasyon an te fèt, yo pwolonje l la pou 1 an ankò. Èske moun ki pa gen papye yo pandan 1 an sa a, Leta ayisyen ap gentan ba yo papye pou yo kapab sikile an tout legalite, sou teritwa dominiken? Se kisa n ap di, pa egzanp, dirijan ayisyen yo ki ta dwe ban nou dokiman e ki pran reta, ki pa janm ka ban nou dokiman? Men donk, si yo te pale sou sa, li t ap bon anpil, paske moun ki pa gen papye yo nesesite papye. Menm mwen menm m pa gen papye, m nesesite papye a. Kounye a, si yo mete papye a pou moun ki pa t gen yo, pou yo ka refè l, l ap bon anpil. Se konbyen tan ou genyen bò isi a? Mwen, m gen 3 zan ap viv isit la. 3 zan? Wi. Donk ou pa genyen dokiman, ou pa, sa vle di ou pa al travay non plis? Non, m pa travay. M pa nan anyen. M pa gen papye, m pa gen dokiman. Men si w te gen dokiman, se sè ke ou t ap jwenn travay. Kanmenm, kòm isit la prèske pa gen travay pou fi, sa fè m pa atire tèt, paske isit la prèske pa gen travay pou fi. Plis fi e chita yo chita, prèske pa gen travay fi nan zòn nan la. Sèl komès sèlman fi yo fè, men prèske pa gen travay fi. Mwen sèl sa m te ka di, prezidan an sèlman pou pale, ki pou ede nou, bagay sa yo. Paske gen anpil moun ki ta vle rete Ayiti vrèman, men yo pa gen kote pou yo rete. Yo p ap gen mwayen nan men yo, pou yo ekonomik, pou yo ka viv. Men si prezidan an met travay Ayiti pou tout moun jwenn travay, tout moun ap al nan peyi w. Men w pa ka leve pou w ap al chita Ayiti san w pa nan anyen. Entonces, los que hacen inmigración tienen que respetar la puerta. No tocar, no tocar, no romper puerta. Pòt yo, yo pa dwe kraze pòt pèp la. Sigue, sigue. Ya tengo eso que para decirle nomás. Que sangre, qué sé yo. Que ustedes son también morenos, haitianos, y también nosotros somos, digamos, la sangre también. Li di ke nou menm, ni ayisyen ke dominiken, nou gen menm san, sa vle di yo dwe pran an konsiderasyon, ou konprann, de fason y ap konpòte. Que somos humanos. Ke nou menm se imen. Todo el mundo sentimos igual. Nou gen santiman, nou santi tou. Donk se kisa w panse de vyolans, videyo vyolans k ap sikile? ¿Qué usted piensa de las versiones de los videos que andan circulando sobre las redes? Que dominicanos están maltratando haitianos. Ok, hay haitianos malos, haitianos buenos. Li gen ayisyen bon, dominiken bon, ayisyen bon. E konsa gen sa ki mal tou. Vamos a cuidarnos uno al otro. An nou ede lòt, pwoteje lòt, len a lòt. Ya. Lè yo pase, yo frape pòt. Depi yon moun pa ouvè pòt pou yo, yo kraze pòt la yo menm menm. Lè yo rantre andedan, pèmis. Lè yo rantre andedan, y ap chache tout anba koutchong, tout kote ou gen anndan kay la, y ap chache sa yo jwenn andedan an, yo pran. Si w gen kòb ou, ti kòb ou sere andedan tou, yo pran. Ou gen telefòn ou andedan, yo pran. Sa pa dwe fèt. Ke si imigrasyon ap mache pran Ayisyen ki pa legal lan tè a, depi w vini ou toka pòt la, ou sipoze tann moun nan deyò. Ou pa dwe rantre andedan. Si w rantre andedan, moun nan pa gentan prezan, gen pafwa yon moun kouche anndan, yo rantre a 5 è. E pafwa yo rantre a 4 è di maten sou ou. Ou kouche anndan, ou pa t menm anfòm menm, ou kouche gen pafwa ou konnen moun gen madanm bagay sa yo kouche. Nenpòt ki jan lè yo vini, yo rantre sou ou anndan, y ap kouri dèyè w, y ap maltrete w, voye w deyò, imigrasyon, yo pa menm respekte ke ou gen papye, ou gen bagay ou anndan kay la, depi yo fin pran w anndan kay la, yo pati ansanm avè w, epi blan yo rantre anndan, pran tout afè ayisyen. Men depi nòtrefwa la, yo pa pase. Men gen yon gwoup vòlè dominiken ke yo vin ap apodja de dominiken, de imigrasyon yo. Imigrasyon pa pase, yo vini, yo vin nan zòn nan la, ap pran kòb ayisyen yo, fè ayisyen yo abous. Y ap fè ayisyen yo abous, bagay sa yo, sa pa dwe fèt. Gen anpil pafwa nou menm, nou te ka ale nan chèn televizyon, nou denonse sa y ap fè a, ke yo pa dwe fè l. Ke Ayiti tou, gen dominiken, gen dominiken, de jan dominiken yo ap viv ansanm avèk nou nan tè a, yo pa viv avè yo konsa Ayiti. Men yo bay papye yo, pou yo te bay papye yo pou 5 an. Sa yo fè, yo ba nou papye a pou 1 an, menm 1 an poko fin rive, kèlseswa ou te gen papye, ou pa t gen papye, imigrasyon pran w, y ap maltrete w, sa pa dwe fèt, ke Ayiti, sa pa fèt konsa Ayiti. Ke m ta swete ke pwezidan Ayiti a, ke li tande sa k ap pase yo. Yo fè notis, yo wè tout sa k ap pase, ke nou menm pati, nou menm Ayisyen, nou gen anpil Ayisyen, gen anpil Ayisyen k ap viv nan Sendomeng, prèske plis ke Ayiti. Ke lè nou tande bagay sa yo k ap pase konsa, nou menm k ap viv nan tè a, ke l pa fè nou byen. Anpil pafwa ke ou tande rimè ap pase nan tout zòn, ke Dominiken ap tchwe Ayisyen, Ayisyen ap tchwe Dominiken. Nou menm ki nan tè a, nou pa santi nou byen. Konprann? Nou pa santi nou byen. Men yo di gen anpil bis, yo mete bis pou yo vin pran Ayisyen, pou yo mennen nou nan peyi nou. Alò nou pa t ap gen pwoblèm pou nou ale. Nou pa t ap gen pwoblèm paske Ayiti se peyi nou l ye. Nou pa t ap gen pwoblèm pou nou ale, men gwo an tèt yo, bagay sa yo, ke nou menm si nou te bon tou, nou sot Ayiti, nou vin chache lavi miyò. Ke si nou wè nou pa ka jwenn lavi miyò, nou pa gen pwoblèm pou n al nan peyi nou. Nou pa gen pwoblèm, men. Gen de kondisyon ki pou reyini pou nou retounen lakay. Wi, nou pa gen pwoblèm. Se kisa pou yo ta fè pou ke nou retounen, pou atire nou, pou nou kapab viv Ayiti nòmalman? Non, tou senp ke prezidan nou Ayiti, se mete pou travay pou Ayisyen, pou nou soti nan peyi nou, nan peyi isit la, pou n al travay nan peyi nou, tankou jan isit la ap evolye, pou n al travay nan peyi nou, pou nou pa vin pase imilyasyon devan Dominiken. Donk ou gen anpil tan depi w ap viv? Wi, mwen m gen anpil tan. Konbyen tan konsa? M gen 17 an. 17 an depi w ap viv pa bò isit? Depi m ap viv isit. Donk sa fè lontan. Donk èske pandan dènye tan sa yo, paran w, ou gen paran ann Ayiti, yo pa rele w, yo pa di w yo enkyè? Wi, m toujou al Ayiti. M al Ayiti, m vini. Men m gen paspò bagay sa yo, men gen k pa gen paspò, ke y ap maltrete yo. Sa fè m lapenn tou, paske tout sa y ap maltrete yo, se Ayisyen yo ye, se menm san nou ye. Leta ayisyen te pwomèt yo pral bay moun yo dokiman, jiskaprezan, pa gen anpil ki jwenn dokiman. Bon, ki kote y ap bay li, Ayiti o isit la? Ebyen, si yo ta mete l, ke li pa t ap mal, ke pou tout sa k pa gen papye yo, pou yo reyini, ke pou yo konn kote y ap bay li a, pou yo tout nèt al kouche pyès yo. Donk, pi gwo pwoblèm nou bò isi a, se pwoblèm imigrasyon. Wi, pwoblèm imigrasyon. Pwoblèm imigrasyon nan Nama. Donk, nou pa renmen jan yo trete nou. Èske yo konn vòlè bagay nou tou? Ajan migrasyon yo konn vòlè byen nou gen? Wi, dominiken yo, imigrasyon yo, lè yo pase andedan la, yo pran afè w, yo, si yo jwenn ou gen yon bon bagay anndan kay ou, yo pran l. Y al fè wout yo, lè sa a kounye a ou menm ou pa gen delè yo a di nan, ou pou di yo anyen. Ke yo pran l y al fè wout yo. Yo abouse anpil Ayisyen nan bagay sa. Yo gen dwa soti nan lari a, yo jwenn Ayisyen k ap mache vann linèt, CD, bagay sa yo. Yo pran tout bagay sa yo nan men Ayisyen yo. Si yo mèt jwenn ou gen papye, yo pran yo nan men w, yo lage w nan lari a konsa. Men pa gen pwoblèm avèk Dominiken, e donk pwoblèm nan se plis ajan e imigrasyon yo k ap bay pwoblèm, men nou viv kòm frè avèk lòt Dominiken yo. Wi, wi, nou viv tankou frè. Menm jan Dominiken an sot di w sa la, li gen Ayisyen ki vin nan tè a, yo vin travay. Gen Ayisyen ki vini k ap fè mal. Lè yon Ayisyen fè yon mal nan zòn nan, nou menm nou pa t konnen, n ap vin parèt, ke se nou menm k peye pou li. Si l gentan fè yon zak, l ale, epi ou menm ou pa t konnen, w ap vin parèt, ya ou menm ou peye tèt kase a pou yo. Donk se kisa w ap di otorite yo k ap gade w, k ap tande w la? Non, mwen menm, tout sa m ta di otorite yo, yon gran kout chapo pou nou, pou sa n ap fè a, ke n ap ede nou nan sistèm sa, m byen kontan. Mèsi bokou. Anpil nèg pa konn sa k gen nan bate. Grangou kòde trip vant fanmi mare. Nèg voye pikwa sèpèt wouj jete. Pou travay nèg gen kouray ak sante. Jouk gen anbochaj nèg vin pa milye. Pou jwenn chimen lavi nan dinyite. Sou chimen lespwa on bann pikan plante. Imilyasyon ak esklavaj nèg twouve. Ayisyen nan bate swen nèg koule fourat. K ap konte fèy greenback sou tèt chak malere. Esklav nan bate bouch gen gou fyèl ak pwav. Pi nèg pou pase swaf, lanmò pou revòlte. Esklav nan bate. Aprè 7 fevriye, sa te antere. Jodi a, anbochay vle resisite. Ayisyen, ann leve kanpe pou n kriye. Aba anbochaj pou bate. S on biznis ki fè n wont dan lemond antye. Òganizasyon mondyal GPT. Nan yon fen ventyèm syèk, sa mande chanje. 500 000 nèg ann Amerik esklav nan bate. Ayisyen nan bate. Swen nèg koule pou rat. K ap konte fèy greenback sou tèt chak malere. Bon, pou nou menm pa bò isi, nou pa yon ti jan twò mal paske nou pa, yo pa kouri dèyè nou bò isi a. Sa vle di nou pa konnen pou pi devan, men pou le moman non. Nou pa enkyè, nou pa viv a kè sote, n ap viv a kè sote oubyen? Non, m pa viv a kè sote mwen menm. Depi kilè w ap travay la? Bon, m gen 5 an. Se kisa w fè kòm travay? Blòk m travay. Travay blòk? Donk se ou gen tout timoun ou yo la ansanm avè w? M gen youn, m gen youn Ayiti. Donk se de w gen antou? Donk ou travay, ou voye kòb pou okipe sa k ann Ayiti a? Wi. Kijan bagay la ye pou ou? Ou degaje w kanmenm? Wi, m degaje m trè byen, gras a Dye. Donk batey sa, fon ti pale nou de batey sa. Batey la? Ebyen, kisa m te ka di w de batey la, kòman? M pa konprann. Kijan travay la ye? Èske nou, tout moun ki nan batey la, nou viv an sekirite, nou pa gen pwoblèm? Non. Gras a Dye, non. Donk migrasyon pa janm vin la? Non. Donk nou soti nòmalman, n al travay. Nou gen dokiman? Wi, m gen dokiman. Donk ou menm ou pa gen pwoblèm, ou soti, ou pa pè? M pa pè. Donk se ki mesaj ou genyen pou otorite ayisyèn yo k ap gade w, k ap tande w la? Ki otorite m gen pou yo? Ki mesaj ou genyen? Kisa w ap di Leta Ayiti k ap gade w la? Bon, de tout fason, mwen sa m te ka di pou Leta ayisyen k ap gade m yo, mwen menm, m soti ann Ayiti paske afè m pa bon. Konprann? De tout fason, m ap di w byen, papa m mouri depi lè m gen 5 an. Donk se yon pòv malere fanm ki bat ansanm avè m ki fè m rive nan aj sa. Aktyèlman m gen 37 ane sou tèt mwen. M gen 2 timoun, peyi m nan pa bon, pa gen travay. M oblije met tèt deyò pou m chache lavi m, m okipe madanm mwen, pitit mwen, avèk manman m ki yon pòv malere, ki kòmanse granmoun, ki pa gen mari. Se nou menm ki pou travay, ki pou wè si n a sipòte. Donk si yo kreye travay ann Ayiti, w ap tounen, w ap al travay? Fason, si yo kreye travay, m ap tounen nan peyi m, m al travay. Men si pa gen, imajine w sa pou moun fè. Ou oblije met tèt deyò, w ap pran imilyasyon anba bouch lòt nasyon, w konprann. Sa vle di se sa k pèmèt ke yon moun deyò, apre sa ou te ka chita nan peyi w, w ap viv, w ap travay. Men si pa gen sa pou fè, ou oblije met tèt deyò. Donk sa rive ou konn sibi imilyasyon? Wi, ou oblije ap sibi imilyasyon. Y ap imilye w, ou konprann? Men se pa sa li ta dwe ye, se paske kòmsi peyi nou an pa ofri nou anyen. Bon, sitirasyon nou, pou mwen menm, mwen wè sitirasyon nou bò isit la, li pa twò mal pou nou paske de tout fason, Dominiken ap maltrete Ayisyen, selon jan ke Ayisyen yo konpòte yo nan tè a, ou konprann? Men pou nan zòn sa a, m pa ka di ke yo maltrete nou paske nou konpòte nou byen anpil, ou konprann? Nou pa nan sòs dominiken, epi nou fè pami Ayisyen nou, konprann? Men de tout fason, nou menm nou travay, nou pa rive kote pou nou pa t dwe rive, ou konprann? Men de tout fason, m pa konnen, kòm m tande anpil fo monsaj, nou pa konnen te vre, se te pa vre, ou konprann? Alò, nou poko kwè de bagay sa, paske nou t ap pran yon mesaj maten an la, ki soti de Santiago nan biwo, nan konsila anba Santiago. Kounye a, se lè ke nou vin tande sa tou, nou vin panse ke se fo montaj, ou konprann. Alò, pou bò isit la, nou pa ka di ke yo maltrete nou. Sa poko rive. Si l ap rive tou, nou poko konnen. Li gen pou rive nou, men nou pa konnen. Si l ap rive nou, nou pa konnen. Men pou jodi a la, nou poko konnen si l ap rive nou. Depi kilè w kite Ayiti? Bon, m toujou desann Ayiti, men m ap vwayaje Ayiti depi ane 2000. Ou konprann? Kounye a m gen 17 an nan tè a, ou konprann? Men m pa janm travay lòt kote, se nan zòn nan menm m toujou travay, m fè jaden, bagay. Donk se jaden w fè? Wi, m fè jaden. Sa m te ka fè a tou, m fè l. Ou konprann? Se kisa w plante nan jaden an? Bon, m plante manyòk, bagay, ou konprann? Manyòk sèlman. Patat, nou jere epi nou vann. Donk nou fè ti kòb nou e nou degaje nou kanmenm. Bon, nou fè ti kòb nou, nou degaje nou dekwa ke ou konprann. Lè ke tè a pa tè pa w, nou fè ti kòb nou, yo ban nou tè a pou nou de, pou nou travay avèk mèt tè a, pi nou separe jan nou ka separe l pou diskisyon, ou konprann. Èske se lajan nou bay, ou di mwen se yon pati nan rekòt la nou bay? Wi, nou ba yo kòb. Si yo vle kòb la tou nou ba yo. Si yo ba yo rekòt pa yo tou, nou ba yo rekòt pa yo. Èske kay sa yo m ap gade la, se nou menm ki abite sou yo e nou menm ki fè kay yo? Bon, nou pa fè kay, nou lwe kay nan men panyòl. Nou pa fè kay nan tè a. Wi. Bon, trè souvan ou di lè Ayisyen yo nan batey, yo pase mizè, yo travay nan kondisyon difisil. Kijan sa ye pou nou nan batey sa? Bon, pou mwen menm, m pa konnen pou lòt non, paske pou nan zòn kote nou ye a la, e nou tout, nou travay nòmal, nou soti byen, ou konprann, nou pa pase mizè tou, ou konprann. Nou travay ak bon moun, nou byen touche. Nou pa ka di nou pase mizè tou. Pou. Se konbe salè minimòm nan ye bò isi a? Hein? Konbe yo peye nou pa jou? Bon, jounen nou soti 500 peso. Jounen travay 500 peso. Wi. Donk, di nou non, èske nou pa konn gen pwoblèm avèk imigrasyon? Nou gen papye nòmal nou menm? Bon, pou tèt pa m ansanm avèk nou, anpil la, nou gen papye, ou konprann? Nou gen papye, paske nou pa gen pwoblèm ansanm avèk imigrasyon. Sa k gen pwoblèm, se tankou moun ki pa gen papye, yo menm ki gen pwoblèm. Lè yo imigrasyon tou, yo kouri, ou konprann? Sa fè ke lè imigrasyon pran yo tou, yo maltrete yo. E m vin kwè ke si moun nan pa gen papye, yo sipoze arete l, yo voye nan peyi l, men pa dwe maltrete, bat moun. Lè m ap gade sa nan televizyon, m wè sa trè difisil pou Ayisyen. Ou konnen gen anpil Ayisyen ki pa gen papye e k ap viv bò isi an. E se kisa w ap di Leta ayisyen pou yo? Èske Leta ta dwe ba yo papye pou yo kapab fonksyone la nòmalman? Bon, sa m ta renmen pou pèp la pa ta nan kouri, pou m ta renmen pou Leta ayisyen, tankou ka ede Ayisyen yo tou, paske pou pa ta nan kouri, pou ta fè Ayisyen yo fè papye, e ke pou yo pa ta gen pwoblèm nan tè a, paske lè yon grenn Ayisyen pèdi, paske ou mèt tande prezidan, rele di pèdi yon grenn moun tou, ou konprann? Sa fè tou, prezidan an ta ka pale de afè de bay papye Ayisyen, paske si se pa t pèp la k voye l moute, m kwè ke li pa t ap janm ka jwenn chèz la li chita, ou konprann? Se kisa prezidan an ta dwe fè pou nou? Bon, nou ta mande ke pou yo ta gon antann ansanm avèk prezidan Repiblik Dominikèn. Kounye a la, pou yo ta ka gon tèt ansanm antre de vecino peyi. Kounye a, pou yo te ka regle papye pou afè de Ayisyen yo. Si yo mete yon papye, bon, akòz de papye sa a yo ban nou an, papye a yon ti jan difisil, paske lè w ale pou avoka fè yon papye pou ou, paske li mande yon pakèt de nòm de kòb, mande w a 30 a 40 mil goud pou li fè yon papye pou ou. Etande tankou si w gen timoun ansanm avèk ou, se jou travay w ap travay, gen de lè ou jwenn li, gen de lè ou pa jwenn li, ou konprann. Kòman ke w ap al jwenn yon on rekisit, kounye a, kòman y ap fè? Gen sa w ka jwenn pi ba pri, men papye avoka ki sitèlman ki difisil pou nou menm Ayisyen, ki fè ke nou pa konpli ansanm avèk plas la, ou konprann? Donk Leta dominiken pwolonje, pa egzanp, moun ki te gen kat yo, cédula, e pwolonje l pou 1 an, yo ban nou yon delè ankò. Kijan n twouve mezi sa? Bon, m tande yo ban nou 1 an ankò, men ou konprann, se yè, se maten an m vin konnen ke yo ban nou 1 an. Prezidan ban nou 1 an ankò. Te gen yon gran rasanble a Santiago, yo di. Yo vin ban nou 1 an ankò, ou konprann. Se sa ki fè ke, sa k fè m ap vin kwè de sa, paske kòm m wè nou deplase, kounye a m vin kwè de sa, ou konprann. Gen yon pakèt nan nou ki pa legal, men gen moun ki legal. Ebyen gen lapolis ki vini an menm fòm imigrasyon, vin dèyè lajan pou kouri dèyè moun rantre anba raje. E nèg sa yo lè yo vini nan moman solèy kouche yo rantre. Sa vle di, m ka konprann gen anpil delinkwent, gen anpil nan nou ki delinkwent se vre, men gen anpil nan nou tou k ap byen, gen nan nou se lavi nou vin chèche. Se nou pa vin komèt, nou pa vin fè sa ki pa bon. Men yon sèl bagay, gouvènman nou yo, yo manke pran reskonsabilite yo. Paske jodi a ou prezante la, felisitasyon. Paske nou prezante, paske chak kote yon moun ye, nou gon moun ki reskonsab nou. Men pa rapò nou pa ankadre, alò nou, travay la vre nou pa ka fè l. Si nou pa gon moun ki pou ankadre nou, n ap oblije rete stab nou chita, nou chita, nou pa vin fè travay la. Alò felisitasyon pou paske nou reprezante e bon nou pa konn jan ki lè ka gen ki lè ka gen yon amelyorasyon paske jiska mentenan e nou nan anpil nan nou ap dòmi yon je ouvri yon je fèmen paske ou gen chèf chèf la ap fè travay li se vre paske gen nan yo k ap fè bèl travay paske si w ilegal chèf la sipoze e pran reskonsabilite l pou l pran w pou l depòte w pou mete w legal men gen nan yo k ap fè anpil sa k pa bon tou lòtrejou imigrasyon antre lakay medam yo pa pandan rale pòt yo menm mande pou yo kouche ansanm avè yo sa vle di pandan gen k ap fè travay la y ap fè dezòd ladann tou alò e bon nou pa konn jiska menm nou pa konn kilè sa ap kanpe. Ki mesaj nou genyen pou otorite yo? Bon mesaj nou gen pou otorite yo espesyalman fòk nèg yo e fòk mesye yo e pran reskonsabilite yo. M ka konprann e reskonsabilite se nou ki ta dwe pran anvan. Paske si yon moun, si nou pa respekte tèt nou, pa gen moun ki pral respekte nou. Men e kòm nèg yo li yo toujou anlè nou, se yo yo konnen tout fason pou yo pase, fòk nèg yo pran reskonsabilite yo e pou retire nou, ede nou sòti nan jan de sitiyasyon sa yo. Bon, mwen vini isit la 10, depi 10 out. 10 out sa k ap pral rive la fè m gen 1 an isit la. Donk ou jwenn travay? Non. Kisa w fè menm pou viv? Lè m jwenn travay, m travay, lè m pa jwenn travay, m fè ti komès mwen isit la. Donk se ki jan de travay ou fè? Tabak. Tabak. Wi. Tabak la ou keyi l oubyen ou vann li? Non, mwen depalitcha. M ratcha tabak. Donk èske nou kè nou pa sote lè gen pwoblèm, lè gen migrasyon k ap vini, kè nou pa sote? Bon, yo antre la plizyè fwa. Bon, mwen menm, yo te antre la, yo te pran m. Yo te antre la premye fwa, lè yo antre, yo vini. Kounye a, nou de medam nou te nan kay sa. Kounye a, nou de nou t ap lave veso pa dèyè. Kounye a, lè yo antre, epi yo di nou migrasyon. Yo mande nou si nou pa gen kòb, nou di non, nou pa gen kòb. Kounye a, yo mande pou yo kouche nou anndan kay la. Nou di non, nou pa dakò. Kounye a, menm kote nou di non, nou pa dakò. Kounye a, yo pousade nou, yo mete nou deyò. Kounye a, yo di nou ale. Kounye a, yo te voye nou ale. Kounye a, annapre, kounye a la, moun te retounen vini. Kounye a, otrejou, tou pa lontan la ankò, yo te retounen nan katye a. Lè nou wè yo vini, dèske nou pa gen kòb, kounye a la, nou te oblije kache kò nou. Donk, sètadi n ap viv avèk anpil pè bò isi a? Wi, paske yo, lè yo antre, gen Ayisyen ki konn, gen Ayisyen ki konn voye kou sou yo, konn maltrete Ayisyen, yo ap pousade Ayisyen, ap, bon, m konn ap gade nan televizyon, Ayisyen ap pran fi gwo vant, y ap pouse yo pou yo ka monte machin nan, sa fè m mal. Lè ke se Ayisyen nou ye, si ke yo pran nou, nan peyi nou y ap voye nou. Nou pa ka fè neglijan, men yo pa sipoze pou y ap maltrete nou konsa. Malgre sa, tè Sendomeng li pa peyi nou vrèman. Se lavi nou vin chèche, men ak anpil prekosyon, yo pa ka sipoze ap maltrete nou nan eta sa toujou. Donk ou pa gen dokiman, ou pa gen paspò, ou pa gen kat didantite? Non, m pa gen. Nou konnen Leta te di y ap mete yon plan pou nou, pou n kapab enskri, pou n gen dokiman. Ou pa janm al enskri, ou pa janm al nan konsila pou wè si w ta ka gen yon kat? E tankou bay ti kanè yo. Nan epòk yo te fè yo a, m potko te vin isit. Epòk sa a, m te Wanament, m potko te vin isit. Donk, si w gen yon mesaj pou Leta ayisyen k ap gade nou la, se kisa w ap di yo? Non, m pa gen mesaj mwen ankò. Se kijan w rele? Louismène. Louismène, ou gen pitit? Non. Mwen pa. Ou poko gen? Non. Bonjou madam, kòman w ye? Mwen byen, gras Bondye. Donk nou vini isi a, nou vin fè yon repòtaj, nou konnen gen anpil imaj k ap sikile sou rezo sosyo kote yo montre Dominiken ap fè vyolans sou Ayisyen, e kijan nou menm n ap viv sitiyasyon sa a bò isi a? Bon, nou menm pa bò isi, nou tande anpil lòt bagay k ap pase nan rejyon bò Laliny an, bò La Romana. E pa bò isit, sitou se imigrasyon ki dèyè moun yo ki pa gen papye yo. Yo t ap fè yon vyolans, kèlkeswa w te gen papye, yo te konn ap pran w, fè w monte machin nan. Bon, m wè lan kèk semèn pase yo, sa vin yon jan sispann, men kankou fè Ayisyen mechanste, tiye, pran afè yo, di se imigrasyon ki vini. Sa pa janm sispann, men anndan an vil Santiago a, se imigrasyon ki pa kanpe pran moun. Yo te vin pran moun ki gen papye, aprè gouvènman an te vin pale, moun ki gen papye yo pa te dwe pran, yo kite yo. Bon, yo bay yon delè, m te ale lan plan an, kote mwen òganize. Yo di m papye sa a, y ap renouvle se lan mwa out la. Bon, mwen chita, m ap tann, yo te di nou fò nou gen paspò nèf, mwen gen paspò nèf mwen te fè lakapital Santo Domingo a. Li sòti, m ap tann pou m ale avèk li nan plan an, sa y ap bay la, yo di se yon cédula, gen moun ki di se yon rezidans, bueno, n ap tann kisa k ap vini an. Men kankou fè mechanste a, Dominiken ap fè Ayisyen, sa pa kanpe. Yo pa fè l anndan vil lan, men lòt kote, patikilyèman lan kanp yo, lan rejyon Batey, sitou pou Laliny an, bò zòn Valverde Mar, La Romana, San Pedro de Macorís, kote ki gen batey yo. Bon, e anfèt, m al di w sa sensèman, e yon bò mwen kontan, yon lòt bò non, poutèt gen yon bagay ki t ap pale, ou gen papye, ou pa gen papye, ou pral nan peyi w. Men le pli souvan, mwen fè 3 pitit mwen yo isit Santo Domingo, yo etidye de primaria, de primè ata segond. Kounye a gen ki lan inivèsite, gen ki aprann dwa, ki etidye dwa. Bon, e m ta renmen pou Bondye ta pale nan kè yo, lè m monte machin nan pou yo ta monte avè m. Si m wè yo pa monte machin nan, m ap rete mouri avè yo, paske m pa ta renmen kite yo dèyè. Donk ou menm ou gen paspò, ou gen dokiman, e konbyen tan pa egzanp e konsila pran pou nou gen yon paspò? Sa pran anpil tan? Bon, paspò nèf la mwen, m te gen yon paspò, se yon paspò ize yo te mete an papye a, sa dominiken an t ap bay la, gouvènman an, se ladan li te mete l, li fè konprann se yon viza, paske m te fè yon vwayaj nan peyi m ann Ayiti, Pòtoprens, m te pase, malgre raketè lan dwàn nan te touche 500 pyas lan men m, pou m te janbe pa bò isi. Bon, m pa t kwè sa te fè m anyen, m te vini kanmenm. Men yo fè w konnen, pa sa yo pral ba w la, se lan yon paspò nèf moun ki gen paspò yo, lòt yo ki te fè avèk Batistè, se menm ti kat la y a pral bay. Bon, n ap tann paske m te ale lan plan an lendi an, yo di m se lan mwa d out la la. Epi m te just ale lakay mwen, m tann. E kijan vant la ye pou nou bò isi a? Nou vann trè byen? Bon, e le pli souvan, gen kèk moman lavant lan vini, gen kèk moman pa genyen tou. E nou ranmase, nou mete la, n ale sou kont Bondye, paske ou konnen yon jou, yon jou wi, yon jou non. Nou rete sou dèzantandi Bondye. Donk migrasyon pa konn vin pèsekite nou la? Yo pase deyò sou lari an. E gen kèk le pli souvan, lè yo ta, menm si yo ta rantre, y ap jwenn nou ki chita la gen papye. Yo gen dwa pa fè nou monte machin nan paske yo te kòmanse ap fè yon dezòd. Li pa t ko rive bò isi an, moun ki te gen papye, moun pa t gen papye, fò w te monte machin nan. Bon, nou rete n ap tann sa Bondye ap fè. Èske w gen yon mesaj pou otorite ayisyèn yo k ap gade w, k ap tande w la? Bon, mwen ta vle konnen ki otorite ayisyen k ap gade m, se ann Ayiti oubyen nou menm? Ann Ayiti, prezidan an. Oh, wi, se vrèman. E mwen voye yon pakèt salitasyon pou fanmi lakay yo, pou prezidan an, sitwayen prezidan Jovenel. Mwen renmen w. Mwen te di w mèsi pou tout bagay, ou te voye paspò m pou mwen. Soti ann Ayiti. M te gen 1 an, m te gen 2 zan m t al fè paspò a Santo Domingo. Mwen, m rete Puerto Plata. M te vin pa ka jwenn paspò a, men apre, paspò yo te vin debloke. Prezidan Jovenel te voye paspò yo pou nou. Mwen te di l mèsi. Mwen voye yon gwo salitasyon pou li avèk gran paran l yo, manman l ak papa l, avèk li, ak pitit li yo, madanm li. Ke Bondye beni l. Mwen renmen w Jovenel. Bondye avèk ou. Se sa m t ap di. Mwen se Gertrude, Gertrude Etienne. Wi, pou afè de imigrasyon an, se tout peyi ki gen imigrasyon. Men imigrasyon isit lan, jan y ap pran Ayisyen yo vrèman yo maltrete yo vre. Paske si ke ou jwenn yon Ayisyen, oke, ou mande papye li pa genyen, ou pran Ayisyen an, kounye a ou fè l moute machin, oke, ou pa dwe kouri dèyè l pou ap tire dèyè l, pou Ayisyen ap kouri, pou machin ap frape l, tout sa pa dwe fèt. Paske isit, se yon peyi vrèman m ta vle di w ki gen ley, ki pa gen ley vrèman, gen ley pero gen ley pou dominiken, men pa gen pou Ayisyen vre. Nenpòt sa k pase Ayisyen an vre, pa gen kote w ka rele l ni lajistis ni anyen pyès kote. Ayisyen pa gen l'art de parler isit. Se sa m wè. Alò gen konsila Dayiti nan plizyè kote an Repiblik Dominikèn. Èske konsil sa yo pa ede nou? Lè n gen yon pwoblèm, èske gen yon kote pou n ale? Si n an difikilte, èske yo vin ede nou? Non. Nenpòt sa k pase yon Ayisyen isit pa gen. Ayisyen, kòmsi m ta vle di w, nou menm Ayisyen, nou menm pèp nwa, nou soufri anpil. E Ayisyen menm jan avèk mouch. Menm lè ke ou wè yon bagay ki gen movèz odè lè w pouse mouch lan, ou wè l retounen ankò, se konsa Ayisyen ye. Egal nou pa gen kote pou nou fè anyen. Sa k pase Ayisyen li pase l. Nenpòt sa yo fè l la, yo fè l. Yo tiye yon Ayisyen, yo di w konsa ke yo pa gen revokasyon. Pa gen moun ki pou reklame pou Ayisyen. Vrèman vre avanyè, konsil lan vini vin pale avèk majistra, yo fè konnen ke li pa pran pa avèk Ayisyen. Li pa pran pa avèk Ayisyen menm. Nou soufri, se Bondye k ap di yon mo pou nou sèlman. Sèl Bondye ki ka di yon mo pou nou antre blan avèk nwa. Depi kilè w kite Ayiti? An 2000. M ale lakay mwen, m fè katran, m tounen ankò. Gras Bondye mwen, m poko janm gen pwoblèm avè yo paske m pa rete nan piblik. Se sa k fè m poko janm gen pwoblèm. Men sa m wè k ap pase devan zye m, Ayisyen an danje. Ayisyen an danje. Donk, w ap vann la, nou wè pantalon, bèl chemiz. Donk, se isit ou degaje w, w achte bagay sa oubyen w al Panama? Non. E kapital n achte. Nou te konn ale achte Ayiti, nou te konn ale achte Panama, kounye a moun pa al Panama ankò paske tout komès sa yo vin jwenn yo kapital nan men chinwa. Donk ou santi w alèz isi, ou pa nan Ayiti a menm ankò? Cheri, non pa di sa, Ayiti se pa m li ye. Jodi a menm si m te ka ale m al rete nèt m t ap santi m fyè. Paske m p ap janm ka chanje peyi m pou whatever peyi, pou nenpòt peyi, ou konprann. Lè m Ayiti, m pa gen pwoblèm, m dòmi byen, m leve byen. Men se yon sèten de sekirite. Men lè m isit cheri, chak sa m wè k pase yon Ayisyen, se yon Ayisyen m ye tou, sa pa fè m plezi, sa pa fè m byen menm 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 menm. M pa santi m alèz. Ou gen dokiman e ou pa gen pwoblèm avèk imigrasyon? Non, gras a Dye. M gen 2 paspò an Giyòn. Donk se ki mesaj w ap voye pou prezidan k ap gade w la, otorite ayisyèn yo k ap tande w, k ap gade w la? Ok, m di, ok, prezidan Jovenel Moïse, se yon prezidan m renmen anpil. Prezidan ki te la deja, se yon prezidan m te renmen anpil, li voye sa ankò. Se yon prezidan m renmen anpil. M mande l pou l wè sa l a fè, menm lè ke se nwa, paske m konnen nwa, nwa nou toujou entèlijan. Malgre n ap soufri, n ap pase mizè, men m konnen nwa se yon entèlijan li ye tou, pou l wè sa l a fè pou pèp ayisyen nou k ap soufri. Dakò. Epi se sa, men ou pa ka al Ayiti pou pa manje. Isit se manje w ap manje, isit Ayiti se manje w ap manje. Ou pa renmen manje Ayiti, ekoute ki sa ki E sa k pase pou sa. E m ap di bonswa tout e moun ki branche e Scoop an Ayiti. E bagay la se pa sa l ye, gen difamasyon nan bagay la tou. Men an patan, m ap tou pwofite lanse yon mesaj a tout Ayisyen, a tout moun ki konsène an Ayiti, a gouvènman ayisyen an. Lè w gen yon peyi tankou Ayiti, prèske tout jèn gason ap kite peyi a pou ale nan yon lòt peyi. Aktyèlman nou gen yon pwoblèm Chili, depi w pa wè yon jèn gason li Chili. Pwoblèm Sendomeng lan te toujou la. Men kisa k pase? Lè w gen yon peyi tankou Ayiti, e ou pa ka ofri sitwayen w menm sèvis de baz yo. Lè m pale sèvis de baz, ou pa ka idantifye pwòp sitwayen w gen nan peyi w. Lòt jou m al Pòtoprens, m al renouvle paspò m. Ou konprann? Donk m reyalize ki nivo de kòripsyon, ki nivo de kòmsi e zak malonèt nèg yo ap mennen nan peyi a. Paske se ou lè w deyò, ou vle pou Ayiti chanje. Men nèg yo lè Ayiti, yo vle pou Ayiti rete jan li a paske se konsa yo fè kòb, se konsa y alèz. Paske lè w mande yon Ayisyen Poukisa l renmen Ayiti, li di w se paske Ayiti li fè sa l vle, li pipi nan lari jan l vle, li fè sa l vle, li fè deploza, li fè sesi, li fè sela. Donk, nan mond lan aktyèlman se sèl nou menm k ap sibi de yon seri de bagay. E pa paske yo pa maltrete nou isi. Men dèfwa tou nou mete nou pou yo maltrete nou tou. Kòman m ka eksplike sa? Sendomeng pre. Yon paspò ta sipoze fasil pou yon Ayisyen. Paske gen anpil Ayisyen ki anvi gen paspò, men ki pa gen mwayen, ki pa konn kote pou yo pase pou yo gen yon paspò. Ann pran le ka de konsil. Konsil la ki la a, anwo a la. Lè w al fè yon paspò la, nèg la depanse 180 dola ameriken pou l fè yon paspò. O alò, paspò ap pran 7, 8 mwa, li poko ka gen paspò nan men l. Sa di nan etap, nan tan sa, 7, 8 mwa a, yo gentan depòte l nenpòt 10 a 20 fwa ann Ayiti. L oblije peye 5 a 6 mil peso pou l retounen ankò. Paske se la bagay la yon ti jan fasil pou li. Lè l vini la, li jwenn konstriksyon an l travay. Yo peye l pa jou. Li jwenn yon lòt kote l travay. Lè w ap gade tout akote w la, la w wè se komèsan, komèsant ki la. Ay moun k ap fè efò. Men malgre sa, sa pa respè a toujou. Nou te ka rete lakay. Nou te ka rete Ayiti. Men kisa nèg yo fè pou nou rete Ayiti? Kisa yo kreye pou nou etanke jèn? Paske menm lè m rive Ayiti lòt jou la m reyalize yon bagay. Pa gen anpil jèn k ap travay. M gen anpil jèn gason parèy mwen ki pwofesyonèl, k Ayiti, ki chita chak jou, ki p ap fè anyen, ki chita nan yon kwen ki p ap fè anyen. Pandansetan se nèg moun ki travay Ayiti se nèg de 30 an a monte. Kot jenès la ap pase? E jenès se avni yon peyi. Donk men menm, m di l m retounen di l ankò, toutan nou menm nou pa antre nan konsyans pou n fè yon bagay pou Ayiti, n ap toujou gen jan de sitiyasyon sa yo k ap pase. Paske nou pa respekte tèt nou dabò, nou pa respekte moun. Ayiti, nou pèdi sa k rele respè, nou pèdi sa k rele sansiblite. Nou pa gen anyen. Nou pa respekte granmoun, granmoun pa respekte timoun, timoun pa respekte granmoun. Pa gen moun ki gen respè pou ankenn moun menn. Ou konprann sa m di w la non? Ayiti, ann tounen dèyè. Ann gade nèg yo k anba a kisa y ap regle. Ann gade gouvènman nou gen yo k pase deja yo, de Jean Claude Duvalier a nos jours kisa yo regle. Ann gade nou menm Ayisyen a pwòp tèt nou, ki defi nou ba tèt nou, kisa nou regle tou. Pase yon peyi lè w pa ladan l ou pa wè anyen kòmsi ke nèg k ap fè bandi ladan l, nèg ki di w kòmsi li gon moun nan gouvènman an, si w pa gon moun nan gouvènman ou pa ka regle anyen. Pou m antre anndan imigrasyon m oblije peye yon nèg 500 goud pou m antre sèlman. Ou konprann sa m di w la? Pou m fè yon paspò m oblije ba yon nèg 10 000 goud pou l fè yon paspò pou mwen. Alòske nèg la depi menm jou m bay 10 000 goud la m pa wè l. Sa di m met may mwen deyò, m peye 500 goud la, m peye 500 goud la, m peye 500 goud la jiskaske m rive kote paspò a ye. O lè m rive kote paspò a ye a, nèg la di m non, fò m tann paske gen moun ki te anvan m. Manti pa gen kenn moun devan m nan. Men l gen yon blòk paspò nan men l. Sa se blòk li gen pou raketè pa l la deyò a. Sa di, kòripsyon sòti depi nan nèg k ap vann pappadap la a monte anlè prezidan an. S on sèk li ye. M pa vle kenn moun panse pa gen kenn prezidan p ap ka fè anyen pou Ayiti. Ayiti pa gen pwoblèm prezidan. Ayiti gen pwoblèm Ayisyen. Paske jan nou ye a, si nou pa chanje tèt nou, si nou pa antre nan konsyans, nou p ap ka fè anyen. Paske nou gen anpil frè nou isi k ap pase mizè. Nou gen anpil frè nou Chili k ap pase mizè. Gen anpil Brezil. Gen anpil nan forè Brezil. Gen nèg ki pèdi vi yo nan forè Brezil. Ou konprann sa m di w la? Gen anpil bagay. Men sa k ap pase isi a se yon pwoblèm. M fè 15 jou Pòtoprens. M pa janm tande, m branche tout televizyon, m pa janm wè yo pale de sa. 15 jou m fè Pòtoprens. Nèg yo pa janm pale sou pwoblèm k ap pase isi a. Kisa k gen isi a konsa? E depòtasyon. Depòtasyon masif, trè difisil, e nèg yo ap antre lakay moun, pran moun, voye moun ale. Ou konprann sa m di w la? E nèg yo antre nan mache a la, nèg yo antre nan mache a la san lwa, san kont, nèg yo fèmen biznis tout Ayisyen. Ke w te legal, ke w pa t legal. Nèg yo pa mande poukisa, yo pa di poukisa. Paske nou pa gen moun pou ki poze kesyon pou nou. Nou pa gen moun lè yo fè nou yon bagay pou ki di kèt. Nou pa gen yon komisyon. Ki wòl konsila yo? Konsila Dayiti yo? Yo p ap jwe okenn wòl monchè. Yo p ap jwe okenn wòl. Nèg sa yo la, m pa pral di yo vòlè. M pa pral di yo vòlè. M pa la pou m jije pèsòn moun. Men si yo ba w yon chaj, kote yo mete w la, fò w ka gen, fò w ka gen kouraj pou w ranpli fonksyon an, paske se pou sa yo mete w. Yo pa voye w vin woule bèl machin, ni pran bèl ti fanm, fè makak. Yo voye w pou w regle kòz Ayisyen k nan peyi a. Nèg sa yo ki la p ap regle anyen. Anyen yo p ap regle. Yo pa anyen, yo p ap regle anyen. Paske, m te ka la tou. Se yon pòs politik li ye. Se gen yon nèg anlè epi tou nèg la trennen w, li mete w la. Apa, lòtrejou, lè yo fin fèmen tout biznis yo la, nou te bezwen yon moun tankou w, yon jounalis oubyen yon moun pou ki te vin poze nou kesyon. Nou pa jwenn moun, yo pa di nou anyen, yo pa fè nou anyen. Ou konn sa m di w la? Nèg yo bat Ayisyen jan yo vle. Nèg yo mete polis minisipal nan lari pou ki ranmase Ayisyen. E pa imigrasyon non. Polis minisipal pou ki ranmase Ayisyen. Donk, isi an Repiblik Dominikèn, nèg yo fè sa yo vle. Paske yo pa jwenn moun pou ki poze yo kesyon. E nou mal vini tou, fò m di w sa. N ap mal vini. Donk, paske jan w vini e konsa yo resevwa w. Si depi anba a, nan fwontyè a, nèg yo te mete yon jan pou lè w ap vini, se pou gon jan w vini, bagay la te ka diferan. Ou konn sa m di w la non? Donk, s on bagay, on kaos total. Èske se pwòp demach pa nou nou mennen e ki fè yo relouvri mache a e ki pèmèt jodi a nou rekòmanse fonksyone? Non monchè, pa gen konsila. Bagay konsila se lè w pase anwo a la w wè yon drapo ayisyen pou yo make konsila Dayiti sèlman. E konsa bagay la ye. Pa gen bagay konsila vin poze moun kesyon, vin bagay. Pa gen sa. Isi pa gen bagay sa. Isi se nou menm ki la a k degaje nou regle koze nou. Ok on moun ki konn on yonn nan nou konn pale espagnol nou parèt e nou gen de twa zanmi tou paske m pral di w on bagay tou se pa tout dominiken ki kòmsi ki fòkè ki sesi ki sela gen dominiken kòmsi ki wè fò ayisyen an nan dwa l si l legal fò l fè sesi paske men m gon pakèt dominiken m gon pakèt zanmi dominiken m poko janm jwenn nèg yo maltrete m on jou men lè n ap gade sitiyasyon frè nou yo ak sè nou yo isi bagay la tris li tris e n kontinye ap antre toujou. Paske w konnen lakay pa gen anyen. Nou kontinye ap vini pa pil e pa pakèt paske lakay pa gen anyen. Lè w ap gade, lòtrejou m Pòtoprens, e m al nan yon ti bagay yo rele atè plat, e konsa m tande yo rele l Ayiti. Yon kote nèg bwè byè. Lè w ap gade tout jèn fi de 17 a 18 an, kòmsi k ap vann kò yo. Paske lakay pa bon. Paske yo oblije sòti deyò pou y al chèche lamanjay la. Paske si yo pa sòti deyò, yo p ap jwenn li. Imajine w, gen timoun Ayiti ki gen 13, 14 an ki poko janm ka ale lekòl. On lekòl, on peyi lekòl primè, se yon bagay high level li ye. Ki sitwayen w ap fòme? Ki moun ou ta renmen genyen nan peyi w? Se pou sa yo di Pòtoprens gen anpil bandi. Men kòman pou Pòtoprens pa fè gen anpil bandi? Ki sitwayen w ap fòme? Ki sa ki opsyon nèg la gen devan l? Apre lè w ap fè politik ou pran nèg la ou itilize l kòm jenn gason paske l pa gen 1000 goud, ou itilize l ou mete l kanpe yon kote pou l ka fè deplozay pou w, boule kawotchou pou ou paske l pa gen opsyon. 1000 goud anndan Pòtoprens se yon chèk li ye wi. Ou konn sa m di w la non? Ay di. Ann poze tèt nou plizyè kesyon. Kisa n ap regle a peyi sa a? Kisa ap fè pou nou? Kisa gouvènman yo chwazi fè pou amelyore sitiyasyon ayisyen k ap viv aletranje yo? Paske nèg yo pa konsidere sa a se yon peyi etranje li ye. E sa se yon peyi etranje li ye. Tankou tout peyi. Kisa nèg yo gen pou yo fè pou nou? Nan ki wout nèg yo gen pou mete nou? Kisa nou gen pou nou fè? Paske jiska prezan nèg yo p ap regle anyen. Yon paspò ann Ayiti se yon big deal. Yon kat idantifikasyon se yon big deal. Kisa n ap regle? Se konbyen tan ou gen isi a? Oup! M gen 15 a 16 an depi m rete isi. Men m gen yon pakèt tan depi m ap vini pase m prèske grandi nan lèl yo la, paske m vin jwenn manman m la, matant mwen la, tout moun mwen la, m prèske grandi nan lèl la. Ou konprann sa m di w la? Men se toujou menm sitiyasyon an frè m. Politik pa fèt jan nèg yo ap fè politik Ayiti a. Bagay yo pa fèt konsa. Se pa voye sou mwen, voye sou ou. E nèg la senatè l ap tann e prezidan an echwe. Nèg la prezidan l ap tann senatè a echwe, l ap tann depite a echwe jis pou l ka jwenn popilarite pou lè lòt eleksyon ap rive pou yo ka vote l. Se pa konsa. Se yon tèt ansanm li ye. Dominiken la jounen jodi kote yo wè yo rive la, yo pa gen anpil tan depi yo la. Fwa pase se tankou nou nèg yo t anvi ye. Ann pale de 50 a 60 an dèyè oubyen 40 a konbyen tan dèyè nèg yo t anvi tankou la perle des Antilles. Men kote la perle des Antilles kounye a? Kote l? Sa nou fè avè l? Ou pa et Ayiti, tout sa w te jwenn ki te bèl kounye a w vin bèl. Mesye tèt ansanm li ye. Politik pa fèt konsa, met tèt nou ansanm pou n regle, pou n rezoud pwoblèm Ayiti. Paske se pa yon grenn sitwayen, se pa prezidan an, men se Ayiti dabò. Lè w pa regle yon bagay pou zòn lakay ou, se Ayiti ou sal. Lè w pa regle yon bagay pou Ayiti, se nou menm ki deyò a, se nou menm ou sal. Sispann zigzani, sispann sesi, sispann sela. Ann mete tèt nou ansanm pou peyi a mache paske n bezwen sa. Jèn ki deyò, nèg ki Ayiti ki anvi ale Chili yo bezwen espwa pou yo pa kite peyi a, pou yo rete Ayiti. Ou konprann sa m di w la? Se sa m mande. Inyon epi tou pou peyi a mache. Bon, pou byen di, isi an gen krim ki fèt vre, men gen bagay ou wè sou nèt lan se piblikasyon li ye. Se pa bagay ki reyèl li ye, gen bagay ki fèt an Afrik, gen vye bagay ki fèt. M pa di dominiken yo pa fè kèlke grenn ayisyen sibi, men gen bagay vre ki pa reyèl vre, se imaj yo ye. So, ki pa nòmal vre. M pa di pa gen krim ki pa fèt, toujou gen krim ki fèt, men de zòn kampo. Men nan vil lan la, li un peu diferan. Gen bagay ou wè sou nèt lan, se bagay nèg yo ap pibliye pou gremesi, pou defigire moun ki isi an. Ok? Èske fanmi nou pa rele nou, fanmi nou pa enkyè lè yo ap gade jan de imaj sa yo? Bon, mwen, pou mwen menm, plizyè moun toujou rele m, plizyè fanmi ki aletranje, ki Ayiti rele m, paske gen bagay yo wè, gen bagay yo tande k di, k fèt, men gen bagay sa yo pa reyèl vre. Paske mwen, m pa janm sibi anyen. Gen bagay m wè, gen kèlke bagay ki toujou fèt, e nan kanp, nan zòn kanpo. Men nan repiblik lan la, sèlman gen imigrasyon, pa gon peyi ki pa gen imigrasyon. Imigrasyon fèt pou lemond, depi w ilegal gen imigrasyon. Men imigrasyon ki nan Santiago la, yo ò de bagay lan, paske yon imigrasyon, m byen kwè si w kwaze yon Ayisyen, w ap just di l idantifye l kote sedola l oubyen paspò l. Men nèg yo, yo menm jan yo fè l la, yo fè l negatif paske yo fouye Ayisyen yo, yo pran lajan Ayisyen yo. Yo fè de vyolans sou fi yo tou. Èske lè nou viktim de movèz aksyon sa yo, gon kote n al pote plent? Bon, pou byen di, pa gen, tankou gen Ayisyen, mwen menm si m sibi yon bagay, m gen kote m ka ale, paske gen Ayisyen ki manke langaj, ki toujou pè, e answit tou, lè Dominiken fè Ayisyen sa yon bagay, li fè l paske li konnen Ayisyen pa gen kote pou l ale, paske ou pa gen yon gouvènè, ou pa gen yon peyi nòmal vre, pa gen yon inyon k fèt, yo oblije fò sibi pou granmèsi paske pa gen yon moun ki pral rele yo lajistis. Men n konnen gen anpil konsil, gen konsila Dayiti a Santiago pa egzanp, si Ayisyen yo ta an difikilte, yo ta dwe vini an èd avè nou, ede nou, sa pa janm fèt? Pa fasil. Konsila li pa fasil regle travay li vre, li sèlman ret nan biznis lan, paske se yon biznis li ye, li sèlman ret nan lèl pa l lan. Dayè, avan yon bagay ki sot fèt la, apre anpil bri, lè konsila a vini, e malgre konsila a vini, yo pa ka foure men yo vre. Yo manke gran bakòp. M pa konn si w konprann non, yo toujou, lè bagay lan te cho nan men yo, di, a, yo ka foure men yo kote yo foure. Dayè majistra a, ou konnen apre prezidan, majistra se li ki responsab vil lan, majistra a pa atann avè m, yo pa resevwa nou, men nou pa ka al twò lwen. Bon, nou konnen kesyon migrasyon an se yon gwo kesyon e gen anpil Ayisyen ki pa gen dokiman malgre te gen yon plan e Leta ayisyen te mete. Donk, Leta dominiken mete yon lòt plan ankò, plan de regilarizasyon. Bon, li te ekspire. Bon, yo pwolonje l pou yo, pou 1 an ankò. Kijan nou konprann desizyon sa? Bon, mwen atann de sa, paske mwen m te nan plan, dayè menm pa m nan li poko janm tèmine, li pou 2018. Answit, gen Ayisyen tou ki te fè jiskaprezan ki poko jwenn li. Gen Ayisyen ki te enskri nan plan jiskaprezan ki poko janm jwenn anyen. Imigrasyon vin oblije pran moun sa l voye l Ayiti menm. Men pou rekontinye pwojè lan, bon m poko konn sa k ap fèt. Donk, èske bò isi a, nou alèz, pa gen pèsekisyon, pa gen vyolans ki fèt sou nou? Non, bò isi a, pa gen okenn pèsekisyon. Sèlman, ou konnen, si pa gen Ayisyen, lavant lan un peu diminye, paske depi Ayisyen an tande gen imigrasyon, li p ap ankò desann, paske dèfwa, yo fè Ayisyen an abi, yo pran kòb yo, men yo fouye yo. E gen imigrasyon an se yon biznis y ap fè avèk Ayisyen yo. Dèfwa yo pran Ayisyen an, yo mande l 2000 peso, 3000 peso, tandiske imigrasyon an, yo swa fè yon bagay fè l, fè l legal. Se imigrasyon ou kanpe yon Ayisyen, w ap just kesyone l de dokiman l. Men si w nik pran l ou fouye l epi w al rive lòt bò, w di l bay 3000 peso, sa pa rele imigrasyon. Sa se yon bagay ki enjistis li ye. Donk, lè gen operasyon k ap fèt konsa, operasyon de depòtasyon, e li gen enpak sou aktivite ekonomik nou bò isi a, sètadi gen anpil Ayisyen ki ale, donk mache sa, si m byen konprann, se yon mache kote anpil Ayisyen frekante l. Bon, mache a m ka di w l chaje Ayisyen. Paske lè dimanch pou Ayisyen k desann la, li plis ke Dominiken e gen plis Ayisyen k achte kay Dominiken yo ke Dominiken pa yo, tandiske men yo pa wè sa, yo pa bay valè lan. Men si pa gen, si wè, si yo ta fèmen mache a sèlman pou Ayisyen, Dominiken ap gen gwo, gwo panik paske gen plis Ayisyen ki vin fè l, ki vin sot Ayiti, Pòtoprens, Okap, Wanament vin achte. E gen anpil Ayisyen ki ap viv nan kampo tou ki vin achte chak samdi, dimanch. Donk yo aprann nou mache a te fèmen resaman, e poukisa yo te pwosede a fèmti mache a? Bon, sa te dire pandan yon semèn. E jiskaprezan n pa t janm konn poukisa, sèlman yo fèmen tout biznis ayisyen, yo pa t janm di nou poukisa. Moute desann fè papye, yo te di pou ayisyen k ilegal e tout ayisyen k ap vann anndan tout legal. Sèlman m pa konnen se pou yon taks, se lajan yo te gen bezwen, yo pa janm di nou, sèlman yo fèmen tout biznis ayisyen, yo t ap di ilegal, e pa vre tout ayisyen legal. Gen ayisyen la chak mwa k ap voye tcheke paspò, fè moute desann. Just ou pa nan peyi w, men si w te gen yon bon peyi, yon bon gouvènè, avan yo fèmen biznis ayisyen yo, yo t ap just voye yon lèt nan meri an oubyen kote ki reskonsab bagay biznis ayisyen pou yo just di, men yo pa t janm di anyen, sèlman moute desann yo fè nou ap fè, apre sa yo vin mande yon sòm kòb pou avoka, men m gen enpresyon avoka li, avoka vin o de majistra, si yon bagay k ap fèt mache a la e majistra pou voye fè l, men m pa kwè mache vin fèmen majistra di l pa konn anyen. Ayisyen ap moute desann, avoka vin kanpe tèt nèg li mande yon afè de prèske 200 000 peso. 200 000 peso a pa pou majistra non, pou yo pwolonje jistis lan pou ayisyen yo sèlman ankò. Men. Donk èske nou te bay kòb sa? Bon, gen kèlke moun ki te ba li. Paske gen moun la ki gen mo dolo, gen moun ki anfème, gen moun ki te ba li men jiskaprezan li an lonjman toujou paske poko janm fin stab, yo toujou di. Gen kòb ki potko bay, kòb la poko, avoka poko fin touche kòb. Men m gen enpresyon si yo mande w yon sòm de kòb, aprè lè avoka fin jwenn 200 000 peso sa, kounye a majistra li menm ka deside pou l fèmen l paske l pa konn anyen de bagay sa. Sa se yon lòt wòl li pral ye ankò. Sa se yon lòt lit li pral ye ankò. La li menm ou peye l pa mwa, ap pa de kouran. Gen moun ki achte, gen moun ki lwe. Men moun ki achte a li menm chak mwa li gon kòb li bay meri lan. Men nou menm la, lwe nou lwe. Wè la ti bagay piti sa w ap gade la, la nan 5500 peso pa mwa. Kit ou te fè l ou pa t fè l, pa mwa. E yo fin la, avan lè yo fèmen l nan, mèt biznis lan pa t janm bezwen konn anyen. Ni kouran ni anyen. Paske sèlman l di w demele w. Sa fè l di w demele w paske w pa gon peyi. Donk. Ap met lit, oblije ap met may. An giz de konklizyon, se kisa w ap di otorite ayisyèn yo, prezidan an k ap gade w la? Sèlman sa m ap di yo menn, pou yo mè leve tèt yo paske y al aletranje, yo wè kòman bagay la ye. E yo vin an Repiblik Dominikèn tou, yo wè kòman lansman an ye, kòman bagay yo ye. Dominiken yo byen, byen, byen demare, men nou menm nou pa janm ini. Sèlman sa y ap fè chak 4, 5 an goumen pou pouvwa, lè yo fin pran pouvwa, yo pa fon mèd, Ayisyen ap pase mizè, dan le mond antye pa janm gen anyen k fèt, ou oblije kounye a, sa t te Jakmèl, Jeremi, sa t te Senmak, sa t te nan zòn an pwovens, yo oblije lage kò yo Chili, yo oblije lage kò yo Sendomeng vin pran imilyasyon paske pa gen yon inyon k fèt, youn pa bezwen konn anyen de lòt, se sèlman depi yo pran pouvwa, fè bagay chèf fè m ta mande menm pou yo ini, pou yo mè leve tèt yo, pou yo konn kote yo sòti, pou just Ayisyen k deyò pou yo mè sispann panse, paske si te gon bon peyi, pandan yo vin ap fè yon biznis, men kisa m t ap fè? M t ap kraze kadna m pran biznis mwen m al nan peyi m, men lè m rive nan peyi m kisa m pral fè? Demen vit m pral rete paske pa gon peyi vre. M gon Ayiti men m pa gon peyi, m pa genyen vre, pa gen pou mwen w ale pou granmesi w prale, Ou oblije retounen vin pran imilyasyon ankò. Mwen rele Lucas, men non an Ayiti yo rele m Luca. Men m se yon jèn k ap pèfòme isi an, nan tout stil, nan biznis, nan pati kiltirèl lan tou, m ye la, m ap pèsevere. Konbyen tan ou genyen la? Pou Repiblik Dominikèn nan? Bon, m gen 12 an isi an. Men si Ozetazini m te ye, m t ap gen rezidans, m pa t ap la, m t ap pi lwen. So, n a fè l mache. Donk nou trè byen, donk nou santi pou nou menm deja se yon plezi e se yon privilèj pou nou kapab retwouve nou sou lèzonn ansanm avèk jounalis ayisyen an Repiblik Dominikèn. Donk nou menm espesyalman kriz ke nou genyen n ap sibi isit lan, se paske ayisyen ap pase anpil moman difisil, nou pa jwenn oken, m kapab di otorite ayisyen ki mete men ansanm avèk nou pou nou kapab reyalize sa n gen pou nou reyalize yo. Se nou menm ki toujou fè tout sa k depan de nou pou nou reyalize l. Donk sa k enpòtan an, nou bezwen gen sa k rele, jounen jodi an nou vin de vizit yon jounalis ayisyen pou ki gen nan konsil isit lan, lè gen yon bagay ki pase pou se jounalis ayisyen an ki pran l dirèk pou kapab voye sou lèzonn, pou kapab gen dosye a nan men nou, nwa su blan. Epi tou, aktyèlman la, Ayisyen ap sibi anpil lenjistis isit lan anba men otorite dominiken yo. Donk, gen anpil moun ki legal k ap sibi lenjistis. Pa egzanp, ou retwouve w nan Plaza Sombrerero, aquí de Santiago de los Treinta Caballeros. Nan plas sa a, tou dènyeman la, te gen yon gran derèspektan ki te fèt avèk tou lè komèsyan ayisyen nan Santiago. Yo te fèmen biznis tout Ayisyen totalman san oken motif. Pandansetan, tout Ayisyen yo te legal. Tout Ayisyen k ap vann isi an legal. Majistra te mande fèmen tout san okenn motif diran yon semèn. T ap fè moute desann, tout moun te pèdi lajan diran tout semèn lan. Donk, nou kwè ke enfòmasyon sa ke nou vin pran isit lan, l ap enpòtan pou respè pèp ayisyen an, espesyalman o Santiago e de la Repiblik Dominikèn konplè. Donk, mesye, nou vrèman remèsye nou pou kouraj nou lòske nou fè le deplasman, nou retwouve nou isit lan. Donk, nou apresye nou e nou kontan travay ke n ap fè a. Donk, nou gen ansanm avèk nou ki se Lico François, ki ansanm avèk nou, ki fè pati de asosyasyon komèsyan an tou. M kwè gen kèlke mo a di ansanm avèk otorite ayisyen yo an Repiblik Dayiti. Nou gen plis ke 100 machann ki sibi avèk sa. Machandiz tout nan depo, yo pa janm konn sa yo fè avè yo. Yo pa janm remèt yo a no jou. Prete pran, mete yon kote. Yo menm y ap pran machandiz yo, vann yo sou lèzonn. Pou prezidan an, epi tou pou anbasadè isit lan, kapab fè tout sa k depan de li pou kapab voye sa sou lèzonn pou nou. Nou gen majistra isi an ki gen anviwon de prèske 3 a 5 milyon de pèso de machandiz ti malere, malerèz ayisyen yo pran nan lari an nan men yo. Yo di machandiz sa yo nan yon depo, nou pa janm konn sa yo fè avè l. Nou bezwen pou anbasadè a ka defann sa pou nou kòmsadwa paske jan de machandiz sa yo nou bezwen pou nou jwenn yo. Nou bezwen nou kapab jwenn machandiz sa yo pou yo remèt yo. Pètèt ke moun sa yo pa ka retounen al vann nan lari ankò, men machandiz yo fòk yo jwenn yo. Se lajan enterè yo pran pou yo al vann nan lari an pou yo kapab defann de gouden. Donk, silvouplè, nou bezwen sa kapab fèt pase di gouvènman an pou nou menm. Nou menm se Asosyasyon Komèsyan Ayisyen avèk Òganizasyon Tèt Ansanm pou Rekonstwi Ayiti, OTAPRA. Nou te soti isi an nou te fè yon stap, nou t al vote ann Ayiti. Nou t al vote l, nou pa t al vote l pou nou te kapab jwenn bouden ke n ap jwenn isit lan. Nou t al vote pou nou te kapab jwenn jistis. Di l konsa ke si l pa kapab, nou menm staf asosyasyon ayisyen ki gen isit lan, si te fèmen l ap fèmen tout anbasadè, n ap fèmen yo, sèke nou pa gen moun k ap defann nou. Di nou bezwen ke pou l tande sou lèzonn avèk tout staf li yo. Di nou menm nou te fè gwoup, nou t al vote l ann Ayiti. Se 4 machin nou te gen soti Santiago espesyal nou t al vote l. Se paske nou te bezwen pou l te kapab defann pèp la isit lan ki fè nou te soti Sendomeng nou t al vote l. Di ke se nou menm ki t al vote. Donk nou kwè ke si y ap fèmen konsil ayisyen yo ki isit lan, relasyon diplomasi an n ap fèmen l. Men si yo kapab, machandiz sa yo fòk nou jwenn yo Santiago le pli vit ke posib. Se de n ap tann yo menm pou yo kapab di sa y ap di an paske nou menm nou ala, nou gen tout dosye nan men nou, se yo menm n ap tann. Se yon reyèl plezi pou mwen la pou m jwenn scout la ki ansanm avè m la, paske se yon bagay nou t ap chèche nou menm depi lontan nou pa t janm ka jwenn li. La, nou menm nan minit n ap pale avè nou la, nou menm sa k ap pase an Repiblik Dominikèn nan la, gen anpil bagay yo di ki pa verite, ou konprann? Men gen anpil tou ki pase ki se verite. Sa k pase, nou menm, nou menm, objektif, pwoblèm nou genyen nou menm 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 menm. Nou pa gen pwoblèm pou yo voye moun ki legal nan, paske nan tout peyi gen imigran. Depi w pa legal ou konnen fò w al lakay ou, men pwoblèm nou gen se lè yo pran imigran y ap fè yo pase mizè a. Pas moun nan ilegal, mi imigrasyon gen kòm devwa, w ap mande moun nan dokiman l, li pa gen dokiman, w ap pral mennen kote w pral mennen l lan. Lè w fin ou transmèt li lakay li, men i pa lojik pou ap fè moun nan pase mizè, pou ap bat li, ou konprann, pou ap fè y ap kouri, pou pye a ap kase, sa pa fè sans. A di nou menm pa bò isi, Nou gen yon konsila, pwoblèm nou gen. Men vrèman, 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 pwoblèm nou gen. M ta renmen pou prezidan an tande mesaj sa a. Pou prezidan an viv de sa m pral di la a. Ou pa ka di m, ou pa ka di m ou gen yon anbasadè nan yon peyi, pi li pa pale espanyòl. Anbasadè la, li pa pale espanyòl. Tout sa yo di, se li l ap pran. Tout, e pa tout sa yo di non, tout sa, sa k vini nan tèt li, e li l ap di, li p ap ka defann nou vre. Se pi gwo pwoblèm nou gen, se sa l ye la a. Anbasadè yo pa pale espanyòl. Pou ka konsila Santiago a, lè gon bagay alaverite, lè nou gon ti pwoblèm, lè nou parèt devan yo, yo konn kòman yo resevwa nou. Yo ede nou nan sans sa. Sitou ankò nou gen Delinx Pierre Louis ki la anpil tan, ki toujou ede nou nan sans sa. Depi nou gen bezwen pou li, nou toujou jwenn li, ou konprann. Li toujou ban nou kouraj li nan sans li kapab, ou. M trè kontan ke pandansetan jodi an nou gen yon jounalis Ayiti ki ka parèt vin defann nou nan ka sitiyasyon ke n ap andire, ke nou pa ka konnen poukisa n ap andire l, soufrans ke n ap pran nan kè nou. Nou pa fè anyen ki mal pou n ap pran endirasyon sa yo, pou n ap soufri. Pandansetan nou pa t janm jwenn oken dwa de Ayiti ki ka parèt pou vin revandike pou nou, ni se pa nan goumen, ni se pa nan joure, men nou pa t janm kab jwenn sa, nou te swaf sa pou nou te jwenn yon jounalis, menm pou vin filme nou, pou vin konnen sa k ap pase, pou al bay Ayiti, se pa sou nèt, se sou bagay pou nou ta kapab voye sa k ap pase yo, pou moun ap ka konprann yo, fò nou ta kab pran nan bouch nou tou nou menm. Bon, sa nou menm n ap andire isi an la aktyèlman, se yon bagay ki egzajere. Sa k vin arive fè li egzajere paske gen Ayisyen ki isi an la aktyèlman ki pa respekte tèt li vrèman. Paske gen Dominiken an li menm, pandansetan mwen menm k ap viv lan, m ka di w Dominiken renmen m. Paske m gen anpil tan m ap viv isi, depi nan tan Balaguer timoun. M ap vin viv isi, m ap travay konstriksyon, m ap bagay, m pa janm jwenn yon Dominiken ban m yon kout manchèt ni ban m yon kalòt paske m fè respè m. M mache dwat, men gen Ayisyen an tou, lè l rive yon kote, li tande yon bagay, li pa bezwen konnen, li kòmanse di l, li kòmanse bay, ou konnen Dominiken an li menm se yon nasyon ki gen rankin nan kè l tou. Lè l tande l, l ap revandike avè w. Li ka menm tiye w, koupe tèt ou, fè tout vye bagay. Men lè konsa ou chèche w aranje w, ou respekte dwa. Men gen de bagay k ap fèt tou, se vyolans dominiken yo. Jès yo vin wè ke menm jan se yon ti kabrit nou ye ki lage nan yon pak. So, nou vin arive yon kote, yon moman la, nou pa ka sipòte ankò. Ayiti pa ka sipòte ankò, paske la, y ap pran Ayisyen an, pati avè l, al nan raje, al koupe tèt li. Gen nan yo ki pa vre, gen nan yo ki vre. Paske gen nan yo n ap wè, n ap tande, nou wè yo. Ou pa konprann? Sa yo pa dwa. Paske si nou te gen yon moun ki t ap revandike pou nou, nou pa t ap janm arive pase tout mizè sa yo. Nou te ka pase ti mizè paske se yon peyi vwazinay a vwazinay. Ou konnen depi se yon peyi ki konstwi an fwontyè an fwontyè, li toujou gen ti rankin, ti bagay, menm pou ti mache, menm pou ti bagay. Extra voye, e voye fèmen tout machandiz moun yo, tout biznis moun yo. Donk li pa t avize nou avan? Li pa te janm avize okenn moun, li pa te janm di okenn moun anyen. Se just tout moun leve nan lendi, m kwè nan lendi ke l ye, yo leve yo vin ouvri epi yo wè se chèf ayuntamiento k ap fèmen, ki di yo menm a yo k ap desann pòt di yo wi fèmen, Ayisyen p ap ouvè, se sèl Ayisyen yo te fè l. Epi sa vin andire la valwa de yon semèn. Tout moun ap pèdi kòb yo, tout moun ap chita lakay epi yo gen pou yo peye moun doulè a yo lwe an, yo gen pou y ap peye renta kay yo, yo gen pou y ap peye kouran, yo gen pou y ap peye pou timoun ki lekòl. Ou pa konprann. Ke vle di m pa konprann sa k t ap pase an. Apre gen lè majistra te vin di l pa t konnen bagay lan. Men pa egzanp, se yon bagay se de politik. Aktyèlman la, sa k pou pale an la, se dwa de bagay Ayiti pou nou. Se prezidan Ayiti an ansanm avèk konstitisyon Ayiti an ki ta pou mete men, ki ta pou mete an tèt, ki pou fè yon bagay pou nou, paske yo menm yo p ap fè pou nou. Aktyèlman yo pa deside pou yo fè pou nou. Aktyèlman jiskensi la, yo kanpe yo di w konsa, e nou te vle goumen, mwen m gen yon dominiken menm ki di m sa. 2 dominiken, yo di m konsa sa k fè y ap maltrete nou, se paske Ayiti te ofri yo gè, konprann ke y ap vin pran peyi yo nan men yo. Men tout sa yo, mwen m pa ba yo valè, paske m konnen pou kisa m ap viv. Mwen menm aktyèlman m te isi la, m te gen yon epòk m te konn ap travay nan imigrasyon isi. M pa t janm konn touche. Se mwen menm ki te chwazi sa pou m te fè l. Paske gen yon epòk yo te konn ap pran Ayisyen, Ayisyen yo konn ap rantre nan kay li al pran l. Ayisyen pa konn pale espanyòl. Lè l mande, l gen dwa mande pou l pran afè l, yo pa kite l pran l. Bagay, m konn ale avè nèg yo pou m tradi pou yo. Jis lè yo pran Ayisyen an pou yo pa maltrete l, se pou Ayisyen an pou yo lage l tou. Dokiman Ayisyen an gen dwa andedan, li deyò a la, yo pran l, li pa ka mande chans pou y al pran dokiman l, m konn avè l yo. Pou m al pran dokiman moun nan, pou jis pou pa. Konbyen tan ou te fè nan imigrasyon? Bon, m te fè avalwa de 1 an e pik avè nèg yo, men m pa t janm touche, m pa te. Ou t ap tradui pou Ayisyen ki an difikilte yo, men yo pa t janm peye w yon goud? Non, yo pa t janm peye m. Lè fini, se pa m pa t chwazi, se pou m pa ta di siyen ke m kòm yon travayè. Mwen menm ki te chwazi. Te ofri tèt ou volontèman? Ofri l paske m te renmen tout Ayisyen yo, m te wè y ap te maltrete yo, m te zanmi avè chèf imigrasyon an, se zanmi nou te ye, m te chwazi fè sa. Nan tout bagay ti kat sa ou wè yo sot ap bay la, lè yo t ap bay bolenta yo, yo te ap bay papye envitasyon pou Ayisyen, se mwen ki t ap mache nan tout kote bay Ayisyen yo, ou pa konprann, jès pou yo te ka konnen kisa pou yo te fè. Ok, an giz de konklizyon, sa w ap di otorite yo k ap gade w la? Padon? Sa w ap di otorite yo? Bon, otorite yo, m ta mande yo yon gran chans, yon gran, kòman m te kab di w sa, yon favè pou yo fè pou nou isi antre nan peyi dominiken an la. Pou yo ta kapab mete tèt yo ansanm pou yo konnen sa y ap fè pou nou, ki èd y ap ban nou, nan ki fason yo bezwen ban nou èd nou menm. Paske la, aktyèlman nou gen prezidan lakay nou, nou gen chèf lakay nou. Ou pa konprann? Nou gen chèf lakay nou, e chèf lakay nou konprann pase tout chèf isi. Isi pa gen chèf. Isi se yon, mwen menm se menm jan avè yon bwa bannann pouri. M te kab mete chèf isi paske yo se bèt yo ye. W ap mache nan lari, chèf la pa rele, li pa mande w okenn dokiman, li pa mande w anyen non. Li boup, li kenbe senti w, li kòmanse ap sakaje w, ba w kalòt, ou moute machin nan. Si w di w p ap moute machin nan, kout pwen nan sou ou. Sa pa fèt. Sèl Ayisyen yo fè l, sa pa fèt non jenn Ayisyen. Mwen menm sa m te ka mande prezidan Ayiti an, paske Jovenel Moïse, m t ap mande l gwo chans, yon gwo chans pou l te ka fè pou nou, pou l mete bouch nan bagay lan, pou l parèt nan anbasadè ayisyen isi. Pou l vin mete yon prensip, ki vle di kenpòt ti bagay ki te pase pou jounalis anbasadè ayisyen an tou kapab pran voye ba li pou l konnen sa l ap fè pou nou, pou nou pa rete nou menm sèl, menm jan ansanm avè yon kabrit ki nan pak. Paul Alicot. Mèsi anpil, Bondye beni nou. Avan tou, m ap idantifye m, mwen se yon sitwayen k ap viv an Repiblik Dominikèn, se Reveran Pastè Brésil Ernst. E sitwayen ki sot pale avan lòt la se yon komèsan misye ye, alò fon ti filme pou wè komès misye, ou konprann, e se youn k ap travay, yon komèsan li ye. Non sèlman li menm, w ap wè anpil lòt machann ayisyen. E nan peyi serye, e w ap gade yon moun k ap fè komès, bagay sa w ap gade la, pou peye bagay sa nenpòt 7000 pesos. Ou konprann? Ou wè moun nan pou l peye sa 7000 pesos. Wi, ti espas sa, pou l lwe 7000, 8000. Pa mwa? Wi, pa mwa, ou konprann? E lè fini pou moun sa peye dlo, peye kouran, peye kay, ou wè la, peyi a ta dwe respekte e moun sa. Men se moun sa ki, se ayisyen sa ki plis ankò imilye, se plis yo pa respekte l. Èske w konprann? Pou ap peye taks nan yon peyi, epi pou bon plezi majistra l parèt, li kanpe l fèmen l. Lè l fèmen l, kisa w vle moun nan fè la? Li gen pitit pou l okipe, li gen kay pou l peye, ou konprann? San l pa avize moun nan, li vin bloke li. Alò, nou vin gade bagay la, li pa bon. Mwen menm m t ap plenyen de sa, m di kote jounalis ayisyen yo? Semèn pase a nou t ap mande pou jounalis yo pou yo vin filme, pou yo vin wè. E depi w pa peye kay la la, yo met kle sou ou. Depi yo met kle sou ou, kote w ap dòmi a pitit ou? E dominiken ki Ayiti, nou respekte yo, nou ba yo valè, nou p ap fè yo mechanste. Men yo menm yo fè sa yo vle, yo fè nou sa yo vle nan peyi yo. Alò m byen kontan e dèske nou jwenn pòtinite sa pou nou pale e jounalis sa yo ki deplase, ki vin e pran pawòl nou pou pote ale bay gouvènman. Nou felisite travay sa. Men sa nou bezwen, kòm nou jwenn pòtinite sa, nou bezwen pou gouvènman pa nou an kapab chita ansanm avèk gouvènman isi a, ki se prezidan Danilo, pou chita, pou trete ka ayisyen yo, paske ayisyen yo merite valè, paske travay konstriksyon se ayisyen. Dominiken p ap travay solèy cho, l p ap nan poze blòk pou ou, se ayisyen. Pouse bourèt la, se ayisyen. Èske w konprann? Men ayisyen an, l ap travay di, dominiken an pou bon plezi li fè sa l vle. Èske w konprann? Gen dominiken ki bon avrèdi, gen dominiken an ki respekte ayisyen. Men lakay gouvènman an menm, pou bon plezi, bon, w ap gade imigrasyon, Se vre tout peyi gen imigrasyon, gen Ayisyen ki ilegal, gen Ayisyen k ap fè vye bagay se vre, men konsa tou gen k respekte tèt yo. Alò, m bezwen mwen menm e nou tout nou bezwen, nou tout Ayisyen nou bezwen yon respè. Respè a ki kote l pral chita? Li pral chita lakay gouvènman an pa nou an, pou chita pou fè konnen Ayisyen ki nan tè a, Ayisyen k ap travay nan tè a, k ap peye taks nan tè a, yo merite respè. Èske w konprann? Pou ki rezon se Ayisyen, se poukisa chinwa yo sa, an espanyòl yo di Chin, poukisa Chin yo, yo pa fè yo lenjistis? Men se Ayisyen y ap fè lenjistis. Mwen m ta vle pou ta gen anpil jounalis ki ayisyen ki pou gaye nan repiblik la, pou ta ramase de se de imaj pou wè kòman Ayisyen, kòman y ap trete Ayisyen. Èske w konprann? Sitwayen sa sot fè yon bèl, li sot pale yon pakèt bèl pawòl ki enpòtan. M ta swete pawòl sa yo l sot pale a pou yo ta rive. M pa ta renmen pou pawòl sa yo anrejistre, pou yo mete la non, pou yo te ale vrèman vre bò kote gouvènman ayisyen an. Èske w konprann? Alò m byen kontan, w ap gade tout bagay sa yo, anpi, mache sa pi fò se Ayisyen. Gen anpil Ayisyen ladan l. Anpil Ayisyen. Omwen, pa egzanp, si gen 1000 machann, omwen wi, si gen 1000 machann, pa egzanp, si gen 1000 machann, nan 1000 machann sa yo, w ap jwenn gen 800 Ayisyen. Donk gen enfòmasyon ki fè kwè pa tèlman gen aktivite kounye a. Mache a anpil Ayisyen frekante l, moun yo pa tèlman vann, pa gen Ayisyen, pa gen anpil Ayisyen pandan dènye jou sa yo. Men poukisa pa gen anpil Ayisyen ki vann? Premye ka a, gen yon pwoblèm, yon rimè ki pase. Yo di yo pral tiye tout Ayisyen. Ou wè tèlman nasyon nou an se yon, eskize pa ekspresyon si m di sa, se yon move nasyon. Nèg yo moute sou Face la la, yo fè yon montaj avèk prezidan pa nou an, Jovenel, avèk prezidan isi a Daniel, Danilo, yo di pral gen gè. Nan 15 jou pou Ayisyen kite tè a. Gen Ayisyen ki vann ti byen Ayiti. Poutan manti. Èske w konprann? Yo fè manti a. E sa vin rann Ayisyen pè. Ou konprann? Konsa tou gen Ayisyen ki pa gen papye. Mwen menm k ap pale avè w la, gras a Dye, m legal. Yo te fè 2 zan yo t ap mande Ayisyen pou vin fè papye. Ayisyen yo pa vini. Yo pa vini, sa vin rann Ayisyen yo pa gen papye. Yo pa ka pran lari, yo pè. Men nou gen yon kontra papye, men yo pa janm renouvle papye a. Èske w konprann? Nou ta renmen menm jan èks prezidan Martelly te fè, li te pèsiste pou Ayisyen gen papye, se pou Jovenel tou pèsiste tou pou yo renouvle papye a bay Ayisyen, pou Ayisyen kapab viv trankilite. Ou konprann? Pase Martelly te pèsiste pou papye a fèt, men kounye la se pou Jovenel pèsiste tou pou yo renouvle papye a. Èske w konprann? Lè sa pou Ayisyen viv avèk trankilite. Amis téléspectateurs et téléspectatrices de Scoop FM et Scoop TV, nou prezan a Santiago, nan inivèsite UTESA, Universidad Tecnológica de Santiago, kote nou sot rankontre plizyè etidyan nan inivèsite sa, e kote ke etidyan yo eksprime enkyetid yo pa rapò a de imaj k ap sikile sur les réseaux sociaux. E imaj ki ta konprann ke genyen de zak de vyolans k ap fèt sou Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Etidyan sa yo demanti enfòmasyon sa, kòmkwa ta gen vyolans ant, vyolans k ap fèt sou Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn yo. Donk, etidyan sa yo estime ke relasyon yo jiske la a bon tèm, yo pa ekate posibilite ke gen de zak de vyolans ki pwodui sur des Haïtiens, notamment dans la campagne, men a Santiago, nan vil Santiago, pa genyen twòp, pa gen vyolans ki fèt, apa de imigrasyon ki ap sakaje des Haïtiens ki san papye. Donk, yo rekonèt ke sa se yon pwoblèm ki egziste nan tout kote nan mond lan. Donk, Ayisyen ki pa an règ avèk an règ avèk lwa peyi an, donk yo pran yo, yo depòte yo, men pa gen kesyon vyolans, pa gen gè ki deklare ant Ayiti e la Repiblik Dominikèn. Donk etidyan sa yo, e jisteman, kondane de moun ki itilize rezo sosyo pou kapab fè pè, ke se swa a yo menm e des Ayisyen ki ap viv un peu partout à travers le monde. Donk, yo mande Leta ayisyen pou kapab pran tout dispozisyon pou fasilite ke gon, pou fasilite on genyen on relasyon amonyez antre 2 peyi yo e kesyon depòtasyon an li sispann pou yo bay Ayisyen yo dokimantasyon pou pèmèt yo kapab sikile libreman an Repiblik Dominikèn. Genyen efektivman des etidyan ki viktim de kesyon depòtasyon an. Etidyan sa yo, yo pa depòte yo. Donk si imigrasyon pran yo san kat didantite, donk yn fwa ke yo rive nan sant de depòtasyon an, yo pwouve ke se de etidyan yo ye, donk yo libere yo imedyatman. Donk etidyan yo, yo trè kalm, yo eksprime donk volonte pou ke yo ta kapab kontribye nan leve nivo diplomasi an, yo mande donk prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse notaman pou kapab pran tout dispozisyon pou notaman nome 2 moun ki konnen la Repiblik Dominikèn pou fè sa, pou kapab reprezante yo valableman an Repiblik Dominikèn an ka de difikilte. Donk yo site des Ayisyen ki an sitiyasyon difisil. Donk Ayisyen yo pa pale espanyòl, donk yo kwè ke li ta enpòtan pou lè y ap fè nominasyon nan konsila ou nan anbasad yo an Repiblik Dominikèn pou moun sa yo metrize espanyòl yon fason pou yo kapab vini an èd a des Ayisyen ki an sitiyasyon difisil. Donk yo salye tou desizyon Leta dominiken pran pou pwolonje pou 1 an an plis pwogram de regilarizasyon des etranje. Donk pwogram sa gen anpil Ayisyen ki enskri ladann e ki poko jwenn kat de rezidans lan. Donk se yon bòn mezi, men yo mande Leta ayisyen pou kapab bay Ayisyen yo dokiman pou yo kapab enskri nan plan regilarizasyon an, e se sèl mwayen k ap pèmèt yo viv legalman an Repiblik Dominikèn. Vwala, e se konsa sitiyasyon an ye an Repiblik Dominikèn. Se konsa nou te pale avèk etidyan yo. Rete branche Radyo Televizyon Scoop FM. Manuel Yves avèk Duquel Alcé, donk ap pèmèt ou viv tout imaj e tout enpresyon etidyan ki yo menm ap etidye nan UTESA, Universidad Tecnológica de Santiago. Bonswa Manuel, bonswa ami telespektatè, telespektatris Scoop TV, bonswa Ayiti e bonswa la Repiblik Dominikèn, spesyalman bonswa Santiago. Se kijan ou menm kòm etidyan e n ap viv sè dènye tan, sè dènye moman an Repiblik Dominikèn kote gen yon panik jeneralize? Ebyen, moman sa li t vrèman grav pou nou, men nan yon sans ki pa antre nan reyalite sa moun ap viv Ayiti a. Nou konnen rezo sosyo yo, moun gen anpil moun oubyen Ayisyen ki itilize yo, yo pa itilize yo nan fason pou yo ede tèt yo oubyen pou yo ede lòt moun, yo fè l nan yon fason pou yo detwi lòt moun, antite l te ka ye a. Men, li toujou bon lè w ap pale oubyen lè w ap viv nan lakay yon moun oubyen lè w ap pale de li pou w di sa t verite a. An reyalite, anpil imaj ap sikile sou rezo sosyo yo, epi tou, sa yo y ap fè paran timoun yo rele yo, di yo pou yo rantre, imajine w yo nan egzamen, e y ap yo strese, lajan machin ap vini, e poutan se pa vre. Pa egzanp, gen yon imaj kote yo mete m kwè apeprè genyen nenpòt 30 moun yo mete yo kouvri avèk fèy, yo di ke se isi a yo touye moun yo, se pa vre, se yon inondasyon ki te pase an Afrik, kote ke yo mete moun yo atè aprè pou anbilans vin chèche yo, kounye a se menm imaj sa yo moun sa yo ap pran. Men nan fason sa nou pa t epanye, men erezman anbasad, konsila Higüey la sòti yon nòt e m te tande anbasadè a tou ki sòti yon nòt de sa e m swete arive Scoop TV nan kominote a tou, espesyalman anndan inivèsite a, sa pral pèmèt paran yo plis yon ti jan oryante e enfòme de sa k ap pase an Repiblik Dominikèn nan. Wi nou pa tèlman alèz nan yon sans kote ke imigrasyon yon ti jan ap bòykote nou, men sèt kesyon, 2 dènyè enfòmasyon k ap enfòmasyon k ap sòti yo la ki fè wè ke men kòman y ap maltrete nou yo, sa yo se fo. Se kòm jan moun yo konn ap di a, se yon zwazo ki gen de menm zèl, ki gen menm zèl yo ye. Mwen pa di, mwen p ap menm pale de lagè, kite n di yo ka gen yon ti malantandi antre yo. Depi 2 peyi pataje fwontyè, l toujou konsa. Etazini toujou nan pwoblèm avèk Meksik, tan dot lòt peyi ankò ki pataje fwontyè. Men moun sa yo, jan n te di okòmansman, rezo sosyo yo pa konn poukisa pou yo itilize l, y ap kreye lagè. E tou dènyèman, prezidan te, bon, m kwè lè prezidan fin eli prezidan an, m kwè premye vizit li te fè se an Repiblik Dominikèn li te rantre. E tou dènyèman tou, m te viv yon delegasyon ayisyèn ki te antre isi a, ki te vin pale, kwa yon, ann al gade de lagè moun yo ap pwone a, nou pa konn pou ki fason, e nou pa konn ki enterè moun sa yo gen dèyè l tou, si tout fwa lagè sa ta rive fèt vre, kiyès k ap benefisye l, kiyès k ap viktim li. Nou menm antanke etidyan e antanke jounalis ki vin jwenn nou la, devwa pa nou, se di sa n wè, di sa k verite, lwen de sa yo, menm nou menm se sou rezo sosyo n ap viv yo tou. Pandansetan y ap di se nou menm y ap fè pase mizè a, nou menm n ap viv imaj yo avèk enfòmasyon yo sou rezo sosyo yo tou, men nou pa janm ka chèche idantifye kiyès. Lè fin tou e pa nou menm ki pou chèche idantifye l, kòm e Facebook gen mèt nenpòt bagay yo ka chèche moun nan, leta rete pou l fè envestigasyon ni oubyen Repiblik Dominikèn rete pou l fè envestigasyon ni yon fason pou yo kore, pou yo fè moun nan peye sa l dwe peye a selon lalwa, men nou menm nou jis kontan pou n di enfo yo, yo pa vrè. Èske nou menm kòm cette vague de rapatriement bò kote imigrasyon dominikèn? Wi, wi, prèske a 40, 50% wi. Men jan ke tou dènyèman m te pale nan yon emisyon nan RCH 2000, li pat, li te konn gen ti pwoblèm men etidyan pat konn sible konsa. Men jan ke n te di l deja, toutan Leta pa pran responsablite l atravè de reprezantan l ap voye yo, ebyen etidyan ap toujou viktim, imigran ap toujou viktim. An rezon, men si peyi a aksepte kite nou rantre oubyen fè mete nou nan kondisyon pou nou fonksyone ilegalman, ebyen se Leta k rete pou l fè swivi yo pou nou. E sa k te fè nou plis mal la, se nan moman egzamen n te ye, yo arete plis ke 20 a 15 etidyan. An reyalite yo pa voye yo Ayiti, men se yon desepsyon l te ye. Machin nan y ap mete w la, e ou konnen w pral vin nan kou, tout moun w ap se tande yo tande yo pran ou, se aprè pou w rele yon lòt zanmi, pou w rele yon lòt moun al chèche w. Men tout sa toujou pa ka genyen yon reprezantan ki pou al chèche konsène yo pou di ke etidyan yo, yo pa kont depòtasyon, wi yo vle pou yo depòte moun ki ilegal, men gen yon fòm, gen yon fason pou l fèt. Pafwa yo rankontre w nan la, yo pa menm kesyone w. Nan ki kondisyon yo arete, yo te arete etidyan sa yo? Yo fè w konprann ke yo ilegal, e nan yon sans ki manti, paske lè yo rive nan baz la avèk ou, yo ba w yon konpitè, ou rantre matrikula ou, si tout fwa ou aktif nan inivèsite a, yo fè w vini. Men nou menm nou konsidere sa tankou yon imilyasyon, paske yo te gen dot mwayen yo te kapab itilize pou yo te ka wè w se yon etidyan epi tou, e sa t fè yon lòt fwa ankò, n ap lanse yon mesaj bay Leta ayisyen pou l pran responsablite l, pou l pran responsablite l, vrèman pou l pran responsablite l, paske nou pa ka kontinye ap viktim konsa, paske gen de moman li pa t konn konsa. Paske yo te pran yon etidyan, ban m rezève l ledwa m pa site l, yo te fè apèl avèk mwen antanke moun ki yon ti jan pwòch etidyan yo, ki toujou ap mande kèk amelyorasyon pou yo, yo te rele m, di yo men yo pran tèl etidyan, mwen menm m te pran telefòn mwen m rele, m rele 3 fwa, konsil la, chèf la pa t janm tounen m apèl la pou l te di m sa t pase antanke moun li konnen e moman cho e m pa abitye rele l. Li ta wè apèl la, li ta kab mande sa t pase. Ebyen erezman se yon lòt moun anndan m te rele ki te fè le nesesè ki t al lage moun nan. Ebyen se pou sa a nou bezwen e tandike 2011 moun ki te la a li te kreye yon fason ban m wè kòman li te kreye yon antèn, yon sòt dantèn oubyen li te fè flòt avèk nimewo pa l pèsonèlman. Tout moun la ale nan batey yo, la ale nan zòn ki toujou ap bay pwoblèm yo. Li bay chak moun yon nimewo pa l menm. Sa vle di lè w gen pwoblèm ou pa gen 4 pou rele li pou di men sa k pase pou l entèvni rapid. Ebyen se moman sa nou vle reviv ankò si tout fwa leta deside travay. Donk n ap tann aske gen de chanjman ki opere nan konsila yo an Repiblik Dominikèn. Wi, nou rete ap tann jiskaprezan. Nou wè minis lan, minis afè etranjè ap fè travay li jiskaprezan e nou felisite li. Nou swete l pa entimide, l pa pran presyon. E sèt fwa si fòk Repiblik Dominikèn byen reprezante. Non sèlman li pi prè peyi a e nou gen twòp enterè avèk li nou pataje tou. Se fason sa ki pou fè ke li voye yon dirijan oubyen yon reprezantan ki kapab vize enterè non sèlman Ayisyen yo nan kominote a, defann yo, epi dekoule enterè peyi a tou. Gen de Ayisyen ki fè konnen yo arete yo e de maniè ilegal. Nou ka pran pawòl kreyòl la nou itilize l konsa, lè ke ou lage tankou yon moun ki 100 mèt, tout moun pwofite de ou. Se sa ka, se konsa m kapab di l. E pa paske yo pa konnen se dezòd y ap fè non, men kòm ou pa gen moun ki pou defann ou, Èske pandansetan y ap pran moun yo konsa, gen yon nòt ki soti nan anbasad la, oubyen nan konsila ki denonse sa, ki di kòman fè gen ajan, gen sèvis imigrasyon nan peyi a, pou se ajan, pou se lapolis k ap pran moun san ke moun yo pa fè dezòd, moun nan militè se moun ki entèvni nan ka dijans, yon seri de bagay, pou wè se yo menm k ap pran Ayisyen k ap yon ti jan pote yo ale. E paske, oke, y ap fè sa souvan, men pa gen anyen yon moun ki mete fren nan yo, yo toujou kontinye ap fè l. Enben se sa, sa fè ke, men moun vrèman, gen de dirijan k ap la, moun ki konn wòl, ki ka travay, imedyatman l wè sa, l a prale kote direktè jeneral imigrasyon an, li prale devan kansidjè l la, s'il le faut menm l ap chèche jwenn avèk prezidan an pou l mande de kwa il s'agit, sa k ap fèt la. Donk, an giz de konklizyon, se kisa w ap di popilasyon ayisyèn nan? N ap di tout paran yo, e kè kalm, nou konnen istwa, nou konn vi a, nou gen yon ide de vi an Repiblik Dominikèn, li pa osi fasil, men konsa tou l pa difisil nan fason y ap prezante l la. Gen de moman l difisil, men nan moman la sa ap prezante a, nou santi se yon moun ki genlè gen yon pwoblèm avèk peyi a k vle itilize moun ki isi yo pou l fè pase pwoblèm ni an. Ebyen, nou ka toujou rete veyatif, e kòm nou toujou pale avèk etidyan, avèk nenpòt moun nou gen isi a, an reyalite y ap di nou l, peyi a wi, li nan moman l ap fè, y ap fè depòtasyon. Depòtasyon sa rive fèt nan fason sa tou e paske leta pa pran responsablite l. Yo te gen yon pwogram ki te rele PIDI yo te met sou pye. Tout kòb la gagote anyen pa fèt. Men se menm moun sa yo te bay kòb pou fè papye pou moun yo, se menm moun sa yo pa rete kounye a nan fason sa kounye a ki koz y ap sible tout etidyan di y ap tchake yo ap fè sa yo. Ebyen, yon lòt fwa ankò e nou kwè e nouvèl sa l ap rive jwenn moun yo pou yo kè kalm, rele moun yo, pa fè timoun yo antre Ayiti, fè yo pèdi egzamen yo, fè yo pèdi sik lekòl yo pou granmesi. Sa k sou rezo sosyo yo, nou konsidere yo tankou rimè e vil la trè kalm. Kòm nou menm tou, depi yo avè nou nan vil la, nou menm nou ka wè kòman bagay yo ye tou. Mèsi e pou deplasman nou, mèsi a tout telespektatè yo. Bonjou Scoop, bonjou Ayiti, bonjou tout telespektatè yo. E se yon gran plezi pou mwen jodi a pou m fè yon ti pale avè nou. Se kijan ou menm pèsonèlman w ap viv e rimè sa yo, imaj sa yo ki sou rezo sosyo yo? Bon, premyèman, rimè yo pa fè nou byen ditou, paske nou viktim de yo, epi paran nou tou pa alèz de rimè yo, paske nou gen anpil nan nou, paran nou toujou ap rele nou pou nou tounen, paske yo di y ap tire moun Repiblik Dominikèn, depi se Ayisyen yo tiye w. Bon, mwen menm pou m byen di nou pèsonèlman, e bagay sa yo m pa konnen yo e m pa rankontre avè yo. Gen anpil videyo, gen anpil imaj k ap sikile sou rezo sosyo yo, 80 pousan nan yo se manti. M pa pral inyore posiblite ki di ke pa gen kèk bagay ki pase ki pa fè nou byen tou, etan done Ayisyen. E mwen menm, mwen gen yon 15, yon 20 pousan de videyo m wè ki se verite. Pa egzanp, Moka, nan yon zòn ki rele Moka, gen yon Ayisyen ki vyole yon timoun 12 an, e m wè popilasyon an t ap bat li, lage wòch sou li, tou sa. Gen yon lòt videyo ankò mwen wè kote ke gen yon Dominiken ki te gen pwoblèm avèk Ayisyen, e yo maltrete Ayisyen anpil. Gon lòt twazyèm videyo m wè yon chèn meksiken k ap bay yon nouvèl kote ke gen yon etidyan dominiken k mouri nan yon zòn epi popilasyon an di se Ayisyen k tiye l. Mwen wè yo t ap bat Ayisyen yo, kraze afè yo, gen cheve nan tèt yo, koupe cheve yo, men ki pa gen anyen pou wè avèk imigrasyon oubyen mechanste y ap fè Ayisyen. Mwen byen di, m wè 3 videyo kote ke yonn se yon dominiken ki mouri, yon etidyan dominiken, e ke yo di se Ayisyen ki tiye l. Yo bat Ayisyen yo, yo kraze afè yo, yo rantre lakay yo. E gen yon lòt, se yon patnè ayisyen ki vyole yon jèn dominikèn de 12 an, e popilasyon an maltrete l, lage blòk sou li, fè yon pakèt lòt bagay. E gen yon lòt videyo kote ke yon dominiken ki te gen pwoblèm avèk Ayisyen, epi yon pakèt lòt dominiken goumen avè l. E nou menm, kòm etidyan, èske nou gen yon trètman patikilye? Èske trètman pa nou an diferan pa rapò a lòt Ayisyen, e notaman sila yo ki pa gen papye, k ap evolye de manyè ilegal sou teritwa la? Bon, efektivman, etidyan yo gen yon lòt trètman, yon trètman espesyal. Men, lè se Ayisyen w ye an Repiblik Dominikèn, gen yon respè ou manke, paske nou menm nou pa fè respè pa nou. M pral di w, ou imajine w Repiblik Dominikèn ap goumen pou soti nan eta l ye la. Pandansetan Ayisyen ap, Ayiti ap regrese. E pou sela, nou vin manke yon sèten de respè vizavi a Repiblik Dominikèn. Men pou nou menm etidyan, yo pa maltrete nou. Yo pa maltrete nou ditou, jan anpil moun panse l Ayiti. Paske etidyan ou menm, depi dominiken an gentan konnen se etidyan ou ye, li ba w yon lòt respè. Sa ka rive, gen kèk etidyan, gen kèk dominiken ki baba, ki pran tout moun, ki pa respekte moun, menm jan Ayiti ou ka wè gen moun ki pa respekte moun. E nou menm etidyan nou pa sibi bagay ki tèlman grav. Se vre, nou se Ayisyen. Si yon Ayisyen sibi yon ak rasis, se nou tout Ayisyen ki sibi l. Lè yo fè rasis avèk yon Ayisyen, swa ki ilegal oubyen ki yon moun ki pa etidyan, souvan yo rele yo brasewòs, e lè moun sa yo sibi yon ak rasis, nou menm, li fè nou mal paske nou se Ayisyen. Men pou etidyan yo, nou pa tèlman sibi bagay rasis oubyen derespektan paske yo toujou gade nou yon lòt jan dèke yo konn se etidyan n ye. Byenke lè n nan lari, si n pa gen badj lekòl nou oubyen n pa gen yon teni ki di a moun sa se yon etidyan, yo ka toujou gade nou tankou yon lòt Ayisyen ki vin travay nan konstriksyon oubyen ki vin travay nan agrikilti. Men dèke moun nan konnen se etidyan w ye oubyen li wè w gen yon badj sou ou ki di se etidyan w ye, li gen yon lòt respè pou ou. E pou dosye, pou nan moman imigrasyon la, si ta gen yon etidyan yo pran yo arete, petèt etidyan an ka pa t gen pyès sou li. Paske si w pa gen pyès sou ou, imigrasyon ba ou, li di w idantifye w pa kapab, li oblije pran w. Men dèke w rive nan baz kote yo met moun yo avan menm yo depòte yo an, si w di se etidyan w ye, yo toujou di w pwouve ke w se etidyan w ye, monte sou paj lekòl lan pou yo wè si se yon etidyan ki lekòl. Èske sa konn rive, anpil yo konn arete, gen konn bezwen pou moun pale pou yo, èske sa konn rive kòm nou la n ap etidye, nou metrize lang nan, nou konn ede des Ayisyen an sitiyasyon? Pwoblèm ki genyen, 80 pousan Ayisyen k ap viv isi pa pale espanyòl. Paske Ayisyen pa al lekòl pou pale espanyòl. E pousantaj Ayisyen ki plis pale espanyòl yo, se etidyan yo, epi se sa yo ki m ka di ki pran nesans isi an. Men Ayisyen ki sot lòt bò yo, Ayiti yo, yo pa prèske pale espanyòl. Yo pale, men se yon espanyòl ki pa nòmal. E dèfwa imigrasyon pran moun nan, moun nan pa ka defann tèt li. Si moun nan te ka defann tèt li, imigrasyon pa ta pral avè l. Men pou nou menm etidyan, nou ede yon Ayisyen si e sèlman si, le moman ou imigrasyon ap pran moun nan, nou la, nou ka toujou pale sou li, pou li, epi nou ede l defann tèt li, paske depi w pa pale, ou pa ka defann tèt ou. Se sèl konsa n ka ede yo, epi gen lòt òganizasyon an Repiblik Dominikèn, etidyan yo, ki toujou pote kole avèk anpil moun nan kampo yo. Pa egzanp, se kampo a, se sa moun yo di Ayiti a la kanpay la. E gen anpil Ayisyen ki rete nan zòn defavorize, tankou zòn geto yo. Lè gen altrakasyon antre yo menm ak Dominiken, gen anpil nan yo k mouri. Ayisyen konn mouri anpil, Dominiken konn mouri anpil tou. Men nan zòn ki pi devlope yo, tankou nan santrevil yo, pa gen jan de bagay sa yo. E nou menm etidyan, nou ede Ayisyen k pa pale yo, men se toutfwa lè yo nan pwoblèm lan, epi nou parèt sou lè lye. Se konsa n ede yo. Ok, se ki rega nou pote sou fonksyonman? Se konbyen tan ou gen pa bò isit? Bon, m gen 3 zan isit la, m se yon etidyan an jeni sivil, e nou pral gen 4 an, nou gen 3 zan kèlke mwa e ke nou la a n ap viv. Èske aprè etid la fin boukle, ou konte retounen an Ayiti pou al mete ekspètiz ou au service des Haïtiens, ou di mwens ou gen yon lòt rèv nan tèt ou? Bon, Ayiti se madanm nou, Ayiti se vi nou, Ayiti se tout sa n reve. Paske, pèsonèlman mwen menm, lè m wè sa k ap pase jèn Ayisyen atravè lemond, Brezil, Chili, lè m wè jèn Ayisyen ki chaje potansyalite, k ap kite peyi a avèk tout papye yo, tout konesans yo, k pral Chili, k pral travay nan yon boutik, ki pral travay avèk lòt moun, sa ban m anpil pwoblèm. Men menm, rèv mwen se fin etidye, tounen Ayiti, al travay nan sosyete a, pote sa m, pote apui m, pote èd mwen a sosyete a, jan nou kapab, paske pa gen moun k ap vin ranje Ayiti pou nou. Se nou menm jèn entelektyèl ki pou panse pou n ka retire peyi a nan sitiyasyon l ye a. Men menm dè ke m fin gradye, m ap tounen Ayiti. Mwen panse fè yon metriz. Dè ke m fin fè metriz la, m ap tounen Ayiti pou m vin travay, pou m al travay nan sosyete pa m lan, pou m ede jèn ayisyen, pou m ede popilasyon an, pou m ede peyi a avanse, pou m ede peyi a jwenn, rale yon souf nan sitiyasyon ke n ye a. Mèsi bokou, Jeff. Mèsi bokou, Manuel. Mèsi bokou, Scoop FM. Bonswa Scoop TV, Télé Lakay. E donk, se Dauphin Soury, jan w sot di l la. E s on plezi mwen pou m pale avèk pèp la e pou m pale avèk gouvènman an menm an tou. Donk, s on plezi sa fè m chita la pou m pale avèk pèp la. Kisa w genyen w ap di pèp la? Bon, kisa m pral di pèp la egzakteman? Dabò, gon pakèt rimè k ap pakouri ki pa egzakteman ki pa sa. E n ap viv de bagay ki di vre, men gen de rimè k ap fèt ki pa sa. Ki sa, gen de bagay swadizan Ayisyen ap touye, Dominiken ap touye Ayisyen, ki se pa sa. Anpi sa n ap viv yo egzakteman, yo pa soti de la. Ki sa l ye? Dabò mwen menm, m ap viv isit la strese. Sa fè m ap viv strese, ki jan l ye? Dè ke mwen menm, aksyon yo pa rive m, men yo rive de zanmi m, de moun ki tou prè m. Sètadi gen sa yo rele imigrasyon la, isit la, e m gen de frè m, de sè m, sa vle di de Ayisyen parèy mwen ke y ap pran, swadizan mwen menm lè m wè imigrasyon nan lari, tou mwen m strese. Paske dèfwa yo di m sa, yo pran moun, m pa wè, men gen moun ki pale ki di yo pran. Yo di yo pran moun avèk kat etidyan, yo pran moun avèk papye, men mwen m pa viv yo vre. Avre gen moun tou yo pa viv bagay la, yo annik fè yon rimè pa kouri. Sa vle di mwen menm m pa santi m an sekirite paske nou menm nou pa gen yon konsila egzakteman. Depi lè m vin isit la m poko egzakteman m gen 3 zan pral nan 4 an, m poko gen yon konsila egzak m santi k ap voye je sou mwen. E m gen pretandi yo di m an 2011. Sa vle di nou te gen yon konsila ki t ap voye je sou timoun ki te isit la ki se Malbranche Philippe ki t ap voye je sou timoun yo. Donk, mentnan nou santi nou abandone. Donk, egzakteman, nou santi nou abandone, sa vle di n ap etidye yon kote anpi nou pa gen sekirite. Sa vle di se etidyan n ye e Leta li menm li konnen li ta sipoze ba nou pwòp sekirite pa nou, sa vle di nou menm nou ta sipoze gen sekirite paske imajine nou vin la, nou pa vin la pou granmesi paske nou se fiti, swadizan mwen se enjenyè, fiti enjenyè peyi a, sa vle di gon seri bagay mwen ta renmen pote e sekou pou peyi m, m ta renmen pote èd pou peyi m, sa vle di nou menm nou pa santi nou an sekirite jan n ap viv la. Donk kòm etidyan, jèn etidyan, kisa w ta di sitiyasyon an e pèmèt ke nou viv alèz, pèmèt ke kòm si diplomasi an vin leve e genyen de anbasadè, genyen de diplomat ki kapab defann koz nou an ka ke nou ta gen difikilte pa bò isit la. Ok, kisa m ta renmen Leta fè? Donk, sa nou ta renmen Leta fè pou nou, se ke premyèman, nou ta renmen gen yon konsila. Nou ta renmen gen yon konsil ki egzakteman mwen menm m ap vin dirèk, ki p ap soti Ayiti, ki pa konn doulè etidyan isit la, anpi k ap vini, ki pa pale lang lan egzakteman, k ap vini fè de bagay ki pa sa. Donk, gen moun ki isit la ki gen kapasite a, ki ka fè sa, ki ka ede Ayisyen k ap viv isit yo, ki pale lang lan non sèlman, anpi ki konn tout aktivite k ap regle isit la, ki konnen ki pòt pou yo frape lè gon pwoblèm. Donk, m ta renmen Leta, an patikilye, rele moun sa yo tou, paske moun sa yo enpòtan pou etidyan. E pa pou sèl pou etidyan, jan y ap di a, paske yo gen moun ki swadizan yo rele brasiwòs isit la, sa vle di se moun sa yo, se moun k ap viv isit la ki konn doulè moun isit la. Sa vle di m ta renmen Leta, premyèman, pale avèk, gen plizyè, n ap pran kòm Malbranche, jan n sot di l lan, moun sa yo, sa vle di nou gen etidyan an tèt nou ki pi wo pase nou. Sa vle di nou gen Chikito tou, sa vle di se yon bon renome tou, sa vle di nou ta renmen pou Leta met moun sa yo chita, paske nou bezwen omwen nou bezwen de twa moun nan sa yo kòm tèt pou nou ki pou ede nou. Paske se nou menm ki chita la, mwen menm ki chita la, sa vle di se nan moun sa yo nou kwè egzakteman. Mwen, pafwa yo konn ap mande m non konsil ki genyen nan konsila, sa vle di m pa ka bay non an. Paske ou pa tande moun nan fè tèl bagay pou nou vre, moun sa pa fè tèl bagay pou nou vre. Sa vle di nou toujou ap tande de le passé, menm jan y ap di nou sa, Desalin te fè tèl bagay, anpi peyi a li menm, gen anpil moun ta di l ap fè bak. Sa vle di Ayiti rete yon kote, l ap fè ak de sèk. Sa vle di pa gen okenn kote n ap fè. Donk, mwen menm m bezwen yon moun ki konprann doulè nou, k ap viv avè nou sa n ap viv la, anpi ki pou pale pou nou, pou etidyan yo non, men imigran, tout Ayisyen k ap viv deyò Ayiti, isit la egzakteman. Konbyen tan ou genyen w ap etidye la? E m gen 3 zan edmi, e etidyan jeni sivil, e m santi m kontan dèske m ap pran sa m ap pran isit yo. Donk, e mwen menm m panse retounen nan peyi m, sa fè m panse retounen nan peyi m. Pafwa, gen yon pakèt etidyan yo poze kesyon, yo di m sa, lè w fini, pou èske w ap tounen nan peyi w? Dèfwa yo di m sa, non m p ap tounen peyi m, gen tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Men si tout Ayisyen k al etidye swa Meksik, ke l te Sendomeng, ke l te Etazini oubyen yo di yo p ap tounen. Men ki bò peyi a ye, paske se yon Ayisyen ki sot Jan Rabèl, yon Ayisyen ki sot Gonayiv, jwenn ki sot Pòtoprens, ki lè l rive nan zòn li, swadizan nèg la li enjenyè, anpi li fè yon bagay nan zòn li. La yon devlopman. Sa sot nan medsin, li rive nan zòn li, li fè yon klinik, sa se yon devlopman li ye. Sa vle di si gen jèn k ap etidye ki p ap tounen nan peyi a, peyi a pa gen kote la, yon pa l ap fè. Mwen menm, se konbatan m ye pou peyi m, sa vle di m vin etidye se pou m tounen nan peyi m. Mèsi Scoop. Ok, se yon plezi. Donk, Scoop TV, Télé Lakay, e m ap toujou avè w. Donk, mèsi. Scoop!.